Anpi, fini an semak peyi. Yo kraze prodiksyon nasyonal. Ouye peyi da Haiti, tou nou yon peyi, achete revan. Pa ge problem. Me, moun sa yo pepe Haitien, yo pa jom remake tou. Haiti achete revan nan, ke yo mem, yo son gro-gro pati la dal. Je profep kreol la di, jou fey tombe nan dlo, se pa jou sa li pouri. pep haisyen. Bienveni nan edisyon spesyal sa. Deja nou genye, Fabiola Jean-Charles ki deja ansam avek nou, et nou genye e Foberto ki nan out, ki nan avyon, nan yon titan ki patro long, ki pral ateri. Bonjou Fabiola, ankan yon lot fwa, se yon plezi pou nou rekoaze, pou nou pale ansam avek a populasyon. Mersi ansam avek ou menm ki deja konekte, mersi ansam avek ou menm ki komanse partaje, e mersi ansam avek ou menm ki fek tobe sou platform si layo ki deja abone. Dok pa ezite, aktive kloche notifikasyon nan, metel sou tout pou pa rate oken videyo. Fabiola, salye populasyon. Bonjour Foucault, bonjour anseman vek chak gran moun ki prezen maten an, ankon an fwa se yon plezi pou nou kapap vin pali peyi anseman vek ou. Bon, be malouzman nou tade Beto nan avyon, nou espere ke avyon ateri tre bientou la pwase ke nan bezwen pou Beto kapap prezen, pou nou kapap detaye pou moun yo pwase ke fwa k moun yo komprene eksaktman ki wol ke la presi mem li joue nan degradasyon peyi d'Haiti. Bonjour Foucault et bonjour tout moun. Yes, se yon plezi, me zanmi, jodi ya la, dja kout la, vreman chaje. Le m di dja kout la chaje, Fabiola, paske nou rive nan yon pozisyon nan peyi da iti, m kapap di, men nou, epi men miyan. Se denye lin doat la. M mm -hmm. jen jovenel Moise te kapap dil. Denye lin doat la. Pa ge kouri ni fa goche, ni fe a doat. Men nou, men miyan. Nou gey de chwa. Swa so an kepe pou nou reflechi koman nou pral pase. Se mi an nou krasen figi nou. E dayan nou gontrou deja. Dok si nou chwazi fe bak, se nan trou a. Se kote an kepe a pou nou defini strategi pou nou soti nan situasyon a. Ou dako? Dako avou. Fabio la, padan 30 denye mwa ki sote pase yo la, gey yon sel koze kap pale nan peyi da iti, e... pa de tout semen nan, ebyen, mbati seman reflechi sou pati sa, e ou menm tou pa kote pa ou, ou te e di, ebyen, men koman nou pral pati wipou wikenn nan? Mm. E infobertot ou te di, men koman ke nou pral pati pou wikenn nan? Koman nou pral pale ansam avek a populasyon? Nou pral adrese dosye media nan peyi da iti. Dok, menan matmoazelze mesye, Tande bie, e komprenne bie. Dosye la pres nan peyi da iti, nou dako, se katryem pouvoar. Mm -hmm. E, mbakache di ou ki jowe yon gwo wol. Mremanke pwede 30 denye mwayo Fabiola, se ke chak group moun nan sosyete ya, yon yon ap akize lot. Hmm. Lò pren vòdou izan. Kreti yò dò, se vòdou izan yò, wè. Kabay gen yò pouen pou yò pa pren bal ki fè yò pwisan kon sa. Lò jwen kreti yò, lò jwen vòdou izan yò. Alò, vòdou izan yò dò kon sa. Se le glizoui ki ge franjiz kap rentre zanm. Kap rentre zanm nan peyi da iti pou vin touye pep haisyen. La, ge tan gon litij. Exactement. La, moun yo mal pou anten yo. Si se kon sa nap pale... Nou pa menm al ton be nan peryote di valye, nou apre de pa di. Mwenm dou 30 denye mwen ayou. Paske nan an mouman sa situasyon an, vin pi komplike. Donk, si ge te gon litij, se ou kap bay pou en se ou kap rentre zam, li kler pou kompran, de goup moun sa yo pa ka mette yo sou tab pou jwen yon bon ide. Sa ve di, yo de a fon sel. pou jwen yon gren ide pou kontribuye nan chanje situasyon, nan pemet de sekurite. Padan l'eglis ap fè travay pal la, epi vodou ap fè travay pal la. Sa se yon. Lò ki te kategori moun sa yo, ou pral pran atis, ou pral pran sekte privi. Atis la ap chante, Woy, le zoligak, le libanè. You know this song? Oh, sorry. <laughs> <laughs> y ap chante. Mè mm. syè wò, bòm yon ti chans pou peyi da iti. Bòm yon ti chans pou a iti. Wò ki chanson. Mò lò no, chanson wò kò. Ebi lè mbi ti mbot komem kite pipi na kaban mapte de mizik la. Ki mizik li la? <laughs> Sel sa napmane. Baye Haiti, yon, yon son yon son. Ma Makoun ki yas kap baye Haiti, yon son sa. Donk, pandan ke antis la ap choute, li men li pa pran responsabilite pal la, paske pou l fèmizik la ki kote pra l pral chèche espons, se nan me oligak la. Okay. Men yon ap akize lot. Donk, de goup sa yo, yo pa ka anton yo pou jwen yo bon ide Ne retire peyi ya nan sityasyon sa. Lan pren politisyen yo, ansam avek gang yo. Politisyen yo tout la set jounen, yo ap kodase, mwen pa di yo pale yo kodase. Nan zorey moun, pou djou ebyen le gang, e fwa nou jwen yon solusyon, euh, l'intervensyon militer, se sel opsyon ki genyen, pou nou mm -hmm. chanje sityasyon. A, ah. pou moun nan kat se populè a votel, son gang pou l mette pou l fè presyon sou moun yo. Pou l emprisonè moun yo. Donk, lekel i finanse gang nan, gang nan mette tout moun yo nan bis, i di men ki es pou nan l vote. Ou pa vote etel, ou pa pou ta retounè al, al rete nan zon nan. Donk bon. la, ou komprenke, ge, gen nan, gon importans, gen nan plis importans pa se madan ma pitit politisyen. Donk, la ankon, pa kage an tante ki joen. Ante de goup sa yo. E napra pou suiv pou, ou pral genye la pres. La pres veni li dzou li men, mou chè, tout sa kap fèt nan peyi a se blan. Se blan wè ki empèche nme tèt. Padri yè se o, mèm kwa pale, 24 sou 24 nan zorey populasyon wè. Mwen chè chak goup moun, yo gon blan dè yò wè, se blan. Son blan. Mwen dem... Kè skè mwen goupa yè blan? Wop chè se blan? Wop chè se blan? Mwen pa kwa wè ki blan. Nan sa? Voilà, merci ma belle. <laughs> son blanc, son blanc qui toujours vini qui vit le noir qui fait noir changer couleur qui fait noir pas cap prendre femme col qui fait noir toujours habit qui fait noir toujours des cloques son blanc. Mais attends, pendant toute cause ça y a parlé et nous souvent débattre sujet ça là déjà. Je n'ai jamais dit à Fabiola et Faberto qui déjà et n'a où t'as vini cap nous c'est que Nan peyi da iti, la pres li jwe yon gro rol nan met te peyi an an sitiyasyon difisil ke l drouvi lala. E si tout moun ap jwe rol vitim, se pa mwen men mse entel, politisyen di mse gang, la pres di mse blan. Nek nan se te brive di se pali, chak moun ap... deresponsabilize tèt yo pou di mwen mè mwen inorsan mwen son viktim. Si tout moun viktim mè mè kouna, ki eski koupab? E ya. Ki eski koupab? Si tout moun ap deresponsabilize tèt yo pou di se pa mwen mèm, se pa mwen mèm, mwen pa konè, mwen pa konè, mwen pa konè, koman peyi sa apre al fè chanje? E, Fabiola pwede tout semen nan goun dosye kap fè aktualite. Mm -hmm. Se dosye konsey prezidansyel En mm -hmm. menm tan tou Gè gè filip ki fon silans Ki sa silans sa vle di Nou pral pale koze mm -hmm. Ebyè ki te m eksplike ou Ponè youn ap akize lot Si nou nou kay Kay la pa bale Maman di se pitit la Pitit la di se papa Papa di se frey, chak moun bay, on pa wol kenbe. A la fin, ki es ka pop te kay la? Person. Yes, ki es ki sali? Ok, an pati kon sa, ki es ki sali? Se nouk la dan? Se nouk fe fatra? Me, si sa di, se mwen menm ki te met tel ti sa cheme, lot gro pay, pil sa se pat mwen. Me, se chak ti kay fatra yo, ki vin met an san moun ki fon gro pil. Se chak ti kalde zot nan peyi ya ki vin met ansanm ki vin fe bare la vin gate konsan nan men nou. Men si chak moun di se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pa mwen menm, e biye gomate ka prive se ke nou tout nan espas la la transforme an fatra. Ou in ap transforme an fatra. Fabiola nou pral komanse rentre nan maman koze ya media tradisyonel. Jounen jwa di ya ou kapab suiv, se ke, koman neg yo ap eseye regenere, koman yo mete kachne, koman yo gon galon ki yo lin nan me yo souple, koman yo gon boutei klo oks misto lin, e pi, gon seri de politisyen le yo te vet yo pat fe mamit, O liye nou chita ansam pou yon rekonciliasyon nasyonal. Mm -hmm. Esko kompren? Mm -hmm. Me, ou epito, yo vle fò kompren ke etel pa bon se vre, me se yon mal nese se. Akon sou kompren? Bravo. Etel lè de basè, mon chè. Nan epok sa, e, pare la pat grav kon sa. Sete sou tel prezident, nan palman pat getout vole sa yo. Ki komparezon a vin eseye fe la, tandis ke yo tout te pase nan lita men, ki sa ki te fet, ki desisyon ki te pren pou te empeshe respalman te kap vin yo yo al tombe nan volen. E lot yo menm ki rentre ak te ge tanjwen de zot la koman se, ki sa yo te fet pou te empeshe situasyon an vin pi grav jounen jodi an. Li kle pou kompran, pat ge anyen ki te fet. Bon m'eksplike nou yon bagay. Pendan semen nan, m dege chans reten de deklarasyon sa. Deklarasyon sa, Fabiola, mm -hmm. se deklarasyon, pitit prezident Jovenel Moïse, m biye di, pomiye pitit gason prezident, m konen non li? Jovenel. Eksateman. Jovenel mm, Moïse. Atis la, la, la kounial, chante a. Atis kounen, fol chante a. Ba konen pou la gwa de, ki... de jovenel, mese, mese, pou la gwa de papa li ka chante pou ki espo chate. Efektivman, sa we a, se sa, e sa l di. Sa we a, se, se sa li. Don, la san sa, nou pral pemet zami, fami, tak 509 yo, tan de deklarasyon sa ki ekstrememan important pou nou rentren nan dosye media. Paske, jounen jodi a, fon fè populasyon an, kompran nan. Trè trè byen nan ki komplo nou pran E koman nou kapab Retire tèt nou nan pel en rat sa Paske pa borisit Nou pa salman vini Fabiola pou ke nou Expose problem yo Men tou nou la pou nou pale Koman nou kapab soti Nan situasyon nou Propose mm -hmm. des solisyon An nou tan de deklarasyon sa ansanm pitik film. Est-ce que, par exemple, y a des conseillers qui vont nous parler des conseils, puis quand on en a allé, il dit, ah, pour qui peut-être, bat même faire carousel, dit, ah, même. Par moment, on a dit que c'est exactement le contraire de ça, de ça, on dit. Par moment, l'été tendu des conseils des mouns tout qui mènent <tout> à l'entrevue, l'été tendu beaucoup trop souvent. Et avant, l'on était conscient de ça. Mais, un bon exemple qui s'est parlant dans la nouvelle constitution, qui n'est plus d'actualité, par exemple, on a parlé de ça, Qui a ici un qui ne peut pas comprendre que c'est une nécessité pour une changer la constitution Parce que c'est base loi dans la de soleil. Si nous devons besoin de changer façon de la vie, nous changer base, loi, la base de la ville soleil. Alors tout le monde est d'accord, oui. Tout le monde est d'accord, tout, que la constitution supposée supposé faire de façon que tout le monde ait beaucoup mot dire ça. Oui, mettez des comités sous place, permettre qu'il y plusieurs révisions faites et tout. Non, mais, mais nous, qui est présidents, président Parce que nous avons besoin de comprendre qu'un président, après tout, reste un être humain. C'est le commun des mortels. Son monde qui est émotionnel, qui prend une décision, et justement qui a mesure pour ouvrir les mots à base conseil qui peuvent mener dans la direction que je veut aller, dans la direction pour justement respecter l'intérêt peuple. On ne peut qu imaginer quelques conseils que nous avons dit que non, il ne faut pas travailler sur ce dossier de la nouvelle constitution. Ça. Alors, c'est oui. difficile pour nous-mêmes en tant que monde nous mettre nous en place président pour nous écouter le conseil. Ça. Donc, c'est pour ça que nous, nous la en élection, même si tout à l'heure, nous disons, nous sommes d'élection, élection parce que c'est déjà sélectionné le, le plus souvent. Mm -hmm. um, donc, c'est pour nous, choisir. choisir. C'est pour nous, à choisit un monde, justement, mais tout monde Test, le monde, Abdil abandonner peuple, qui a campé avec peuple. Donc, et tout le monde, parmi nous, c'est conseillé parce que, justement, nous, nous sommes dans le premier point. En pile dans le monde, majorité de monde qui est dans la machine administrative de l'État, qui est dans le gouvernement. Il y a un système inconscient, que conscient ou bien inconscient de ça, que l'on fait le volontaire ou involontairement. Mm. Donc, à un moment donné, nous attendons que le président nous l'ONU un juge, il ait, on nous dit, assez connaissance, assez paramètres pour prendre des décisions, même si tout le monde a dit qu'il prenait des décisions qui allaient à l'encontre de ça, il a supposé faire. Et l'assassinat, avant le 7 juillet 2021, montre que avant d'avoir la vraie direction. Parce que s'il n'a pas a pris une vraie direction, ça. Et M. Pataf n'a pas d'obligation pour le faire ça à faire Ça, on est d'accord, c'est avec lui. Si l'empereur Jean-Jacques Dessalines n'a pas pris la direction pour aider le peuple, donc ça veut dire euh, faire des formes agraires dans le profit ancien esclavio, il n'a pas faire complot pour le assassiner le bon Rouge. C'est parce qu'il n'a pas pris la bonne direction. Et jusqu'à présent, plus de 200 ans plus tard, nous-mêmes, petits esclaves, nous avons subi de conséquences assassinat à Jacques Saline. Parce que justement, il n'a pas réussi, pendant qu'il était le pouvoir, à mettre intérêt peuple, enfin, l'intérêt de tout le monde qui a assassiné lui Il était proche pour faire, il a pris un bouton de panique, il a agi en urgence. Donc, c'est la même chose. Si il n'y a rentré dans la chambre, papa, il n'a pas eu le rapport police judiciaire ici Il a touché papa 12 fois. Mm -hmm. Et la raison, la raison, la morale, j'ai dit dans le rapport éclatement du cœur. Il l'ont massacré. Si yo ka arive la, si yo ka arive nan limit sa, se paske pa pa m dena bon direksyon. Se tres important, paske sinon, la moun ri an vè. Fa m nou komprenn ke yo tena bon direksyon. Fa m komprenn tou bon direksyon li posib. Se m tounen nan debu konversasyon nou, te m an dim, eske m pase li posib pou nou venan de livres? Oui, li posib. Paske si moun ki ap empèche nou progresi yo, ki ap empèche nou pose base pou devokman diurab yo, ka oblige asasine prezidano an tren de chanmi pou fel, se paske li posib. Se paske prezidano an te souvoi pou fel. Maintenant, ça peut nous faire en tant que en pendant que le monde a réfléchi, c'est pour nous garder. Qu'est-ce qu'il essayait de faire Quand on est pas à Nouvelle constitution, élection, quand on est prêt 24 sur 24. ça c'est base développement, infrastructure, barrage hydroélectrique, c'est base développement, Saint Germain en place. On n'a pas parlé d'un pays, nous avons tellement de problèmes de ne pas conscients de ça. Haïti, c'est le deuxième pays qui a plus subi les effets du réchauffement climatique. Noun gen si plem tout la jounen, inondasyon tout la jounen, tout la mal construit. E nou gen prezident ki deside mette de sa diyan mou plas, kote te la fe de pepinier, pou kapab rebo a zeveyan. Personne nan parle, paske se pa importan. Paske justeman, pe men konsan bradyen, ou en del, la majorite de media et tout mené par les elemen de se men sistem. A la traka pou lave kaiten, jou akout soupi. Adè byen Fabiou la. Mm-hmm. Lèk la pou kompren vreman jounen jodi ya, nou bezwen apil sa diyamo plas par apou avèk etat peyi ya. Tout tèt moun yo dekali. Kè. Okay. Peyi pa devlopè san elektrisite. Non. Fò gè baraj hidro-elektrik ki konstuy. Fò gè bonjan infrastriti. Tout sa yo se baz devlopman. Si sa yo se base devlopman, donk la, la pres li mem, li jwe yon gwo wol pou e koman yo kapab e de proje sa yo, yo realise yon fason pou ke peyi a kapab devlopi. Esko kompran? Kompran. Ben, tou ap fè nou sin la, men, kwa <laughs> yo... ouke okay, nou. E eh biye, Tande bie, fwa genye moun ki nan la pres ka mm -hmm. pouse travay sa yo pou pale ansanman vek populasyon. An. Pou fwe yo kompran, nesesite ki genye, koman sa bon pou peyi ya genye elektrisite, men ki importans elektrisite, fwa genye wout ki fet, koman te dole nou son peyi nou kapap di 6 si mwan nan ane ya toujou genye siklon, Donk, pou empèche nou genyen erozyon, fòk ke tout tèt moun yo, yo genye pieboa ki plante, dekwa lè la pli a tombe, pou rasyne pieboa kapab genbe dloa, pou empèche tout kremten ou yo desen, pou tèt moun yo pa kale. Moun tre moun yo importans pieboa genyen, si yon pe yi san pieboa, e bie mba kache dò ou pa gen la vi nan. Sekte sa, paske lè gen pil pieboa tou, sa pèmèt la pli tombe pi souvan, Lò plantè piye bouwa, pa exemple, lò plantè e ap fruitye yo, sa pèmèt non selman ou ge manje pou manje, li pèmèt ou rete ansante. Sa Zan fè pou lot peyi tout la senk jounen ap voye et ba ou pa genyen bagay kon sa. Donk, ou vin independant, ou pa depen de lot moun. E non selman sa tou, ou palan sa mak moun yo pou fè ou kompran, nesesite ki genyen pou genyen. Nesesite ki genye pou baraj idwa elektrik konstuy, pou nou kapap fe plis konal, pou plis te kapap ouze, pou nou genye plis manje. Eksakteman. Pou sa yo, yo ekstrememan importan. Me logon la pres, 24 sou 24, kap di alboule, algrase, entel babon. Na batay jisko bou, voye la le, sa pa bon, se sa ka bon. La, la batay konti, tout se se koze ka pa le. Koman peyi sa tapye? E pi jounen jodi, a tout mou na propoz, mou se viktim, mou pa responsab, mou la selman pou baye dese formasyon, e pi se tou. Esko kompren kouwa? Jouè okay. ou? Fabiola pou nou ale pi louen? Avon ke nou ba ou? Kite m ekspliko yon bagay ki ekstrememan importan. Lèm di la pres e jwè yon gwo ol. Apre asasina Jovenel Moïse, nou menm ki jen nou vin kompran ki travay yo tap fè depi plis pase 30 an. Nou vin kompran ki kantite degatou yo fè nan peyi da iti, ki, ki kantite travay bon, degatout se travay yo fè. Ase yo monte ansam avèk yon bu ki biye determini. Mè di ya tou mèm jan peyi da Haiti tou non peyi H.T. Revan nan, ebyen sa ki pase, yo mèm tou, yo vin mbay peyi ya, yo vin ap komunike ansam avèk populasyon an, dezinformasyon H.T. Revan. Jouni jodi ya, sin gen tout gang sayo nan peyi da Haiti, pabliye pa lò fin fè importasyon an, Fon vin ekspoze manjan diz la. Emi e sa ka pase nan peyi d'Haïti en Fouberto, ki fèk nou sretou bienvini, talè nan bojani, <laughs> bon vin konkli. Jouni jòdia, se ekspozisyon ki yon haïti, pase importasyon an te deja fèt. E importasyon sa, li pa fèt pwede yon l'anè, pwede de l'anè, li fèt pwede 30 denye anè sa yo, koun yon la se ekspozisyon ki gèye nan peyi d'Haïti. Pale de gang, ge gang vre, pa ge problem. Politisyen ba izan, sekta prive ba izan, me fon konsyen ke se media ki li medife an ba gang nan an peyi da iti. Sabay, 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 ebi kounya la, ou mem ou vin ramase tout en kredyan yo, ou me teyo nan chodye ya, ebi kounya la, Ou pase di fe en bayon, sotan de a bau. Epi gang nan li menm, lap mache nan tout kwen peyi ya, tout kote ou pase se gang. Ou ki sa m di sa? Avon rezon sosyal yo, te genye radyo, te genye televizyon nan peyi da iti. Avon te genye Facebook, ou te genye Youtube, ou te genye Twitter, Fabiola. Mm -hmm. Ebyen, se devan ti televizyon noye blan Pas se pran kou la ou te konish ita Pou ap gade film Pou ap gade tout bagay Pou ap gade video mizik Me Gon seri de peyi brepale, Par exemple la Chin Kelke swa nivou Teknologiya Mwen mou moun yo stil kontinye ap apren Mwen moun yo e stil kontinye ap kreye Se pa teknoloji a ki pren yo ki devye yo ka lage yo an kote. Se yo menm ki kontrole teknoloji a, se pa teknoloji a ki kontrole yo. E sa yo tap fe, prodwi yo tap prodwi, se ke de joun an joun oue, yo vin plis a prodwi. De joun an joun oue ke yo vin ge plis kompetans. Mm -hmm. De joun an joun oue yo vin, ap, kom si, kom an te kapap di sa, yo ap pousse, yo ap avanse pil ouen toujou, nan tout bout la tey. yo ap ouvekoy yo par rapport avèk ansampe de bagay yo ap fè, kit se dosye prodüksyon, kit se dosye, an de kapabdi sa teknoloji, fason yo ap avansè nan tout domè net. Mè, se depi bien avan, ou yo te komanse kon sa? Si ponantre denye anè ala yo kavin pi pwisan, Se paske dirijan nan peyi ya, yo kebon ling, yo di tipi ti kap vini yo, me ki kote nap mene yo. Me koman nap jere peyi ya, me ki kote nou pralan sa mak yo. Nan 30 denye ane sa yo, e bie jen kap vini yo, me koman yo perform, me koman yo pralan ouvekoy yo sou tout teritwa, sou tout laten. Lo di la chine e bie, ou di devlopman. Lo di la chine, ou di fos kolektif. Lo di la chine, ou e teknoloji. nou pralokon sa. Men, si peri da iti jounen jodi ya, nan 30 denye ane yo, ge plis gang, li kle pou kompran, kit li te la pres, kit li te sekte privé, kit li te politisye, tout tap travay pou sa. Tout tap travay pou gang. Paske, si nou tap travay pou edukasyon, tap vin genye yon challenge nan dosye edukasyon, nan tout dis departement peyi ya. Men, komen te donen, se pou gang nou tap travay, Sa vinansman vek zanm, sa vinan katouche, sa li medifè an ba chodia en sekirite ya, ebe ponan 30 denye ane ya, me sal vin banou. E si peyi la chini mkapab kon sa, se ke la pres tou li implike la dan. La pres preplezi pou bay bon informasyon, pou ouvri zye populasyon, pou fè yo kompren epotos edukasyon genye, pou di moun yo fok nou travay, pou montre moun yo impotens devlopman genyen, impotens route, impotens elektrisite, et cetera. Se travay sa yo fè. Le goun desisyon ka pren an peyi, ya desisyon an bon, yo korel, epi yo tout mette ansam, e kelke swa koto pase sou la ten, wap wè chinois. Depi li ven non an peyi, yo ap imilye li djo samase paket li, li toune la kali, paske li konen impotens li. Lan deti moun Fabiola avan ba ou epi nap baybet ou salye moun yot ale konsa. Lan deti moun. Nan peyi da iti, media tradisyonel, tradisyonel la, yo genye yon sel programasyon. Poutemene nou la. Programasyon an se ki sa Fabiola? Pabliye ge televizyon ki fonksyone 24 su 24. Ge radyo ki fonksyone tou 24 su 24. Hm. nan mate soti blok 5 an ou bien 6 an, pou tobe nan 8 an, yo ba ou yon jounal? Pa vwe? Mm -hmm. Yo pousse yon jounal la. Pwede yo pousse yon jounal la, epi yo ap fò fila lang ansam avèk sa ki bon. E fila lang yo pral fò. Pase le yo vin avèk etè masyonal la, pou yo ap palo, koman peyi ap fòksyonè, epi tout nouvel peyi pou la se tèt fè mal. Sa ve di, si a yisi yon, Pendan lap tan de medya 24 sou 24, lap reve al viv bel vi al etranje. Me l pa reve viv yon bel vi nan peyi da iti. Paske tout nouvel ka bay nan peyi ya, se tet fe mal. En tel mouri, en tel volen, en tel sesi, tout nouvel se katastrof. Ebi lap tande nan tel peyi, ebi l'Etat pran tel disposisyon pou populasyon nan tel peyi, men koman yo ankadre jen nan tel peyi, men koman yo fè sèsi. Yo fè populasyon fila lang ansama vek sa ki bon, tandis ke debi yo ouven boucho Saint-Etienne, yo pale nan zorey nou matè midi swan. Do kounya la, nou tout kouche napte de jounan la, men reve tou mbon mate padan nan peyi al etranje pou yo pale de nou konsan nan peyi d'Haïti. Men sak pa se ki fe, padan nou nan peyi d'Haïti, lot peyi pa ka pale de nou bien. Or, de lot peyi wap pale ya, sitwayen kap fe sak i bon, se sou teritwa la. Kay li lap fel, e li montre importance moun, yo investi nan moun, ou wey. Peyi yo ap avanse, se pa etranjeno ka yo ap, ap di ki vin fese si, ki vin fese la. Se yo menman kwa ki pran disposisyon pou puse moun sa, epi tout le moun ap pale de travay moun sa fe. Pwa del laka ili. Sa ve di, ti aisyen pa ka evolye laka ili, ti aisyen pa ka bon bagay laka ili, se depil ou vera diyo wa, wou, se nouvel tete fe mal, lap tande selman. Sa se youn. Le ou fin pran stres sa nan matey? A se pa ge bon nouvel. Mm -hmm. Ve de to a zè, pandan tout jounè, pa ge programasyon. Pandan tout jounè, ki sak pase? Televisyon, depi neve, yo komanse pou so, mizik etranji. Bad boy. Yo men de bech, ah, yo men de kozate. Pantalon, babounda, ey! Kaman, yo ap dril, bakon, bakon stil mizik yo, kompanyen. Dril, dril. <laughs> yo ap drilè. <coughs> Yepi, e pi, wè yo, anseman vek gwo galil nan me yo info bèrto. Je nga so avèk gwo galil, mta tim, mta to, mta rr, yop. Mizik apase bout. E vide yo, wè si ket en, chet. Ti moun nan anpe yi da iti, poden la ap viv nan geto, an. Di pa mèm ge kaban pou domi, e pi la ap reflechi, chet. Wè wos wè, e pa kousa masen nan, wè, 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 Mem kote l bagen pou l omi. Men, pandan ke mizik sa yo ap fet os Etasini, yo go fason yo kontrole yo. Nan Kanada tou, go fason yo kontrole yo. Mase mm -hmm. ke, menm souwe atis lap fon mizik, bat boy lap di apse si apse la, li pap jemble von mate pou l ralonga l il pou l vide bal nan tet lot la vre. Paske l konen joul fwe sa se denye fwa la pou e soley. Gede l wak Dè pou fè lè mè yo tou mè tou on kote, se dènyè fò wap wè soley nan la vò. Wap chanm wè bagay kon sa. Wou kon li mè 24, sou, sou 24 kilim, wap chanm wè soley, lò wè vin rivon kote gè de espasyon mè tou wap kond lè lè jou, wap kond lè lè nan nwit. Se sa yo yo fè. E bè nan peyi da iti, pandan ke nan mate yo fin bo, vie nouvel, moun kap moun rivon, lè gè nan peyi da iti, pa ge bon nouvel, E pi, sot si nan espasyite pou tombe inè e pral tobe nan deze, ou pral jwen chan de mizik sa yo, e non selman sa tou, ou pral jwen de mouvi, mouvi yo se ki sa, se rrrr, touye moun fese si fese la, leti moun nan finiga de mouvi apil monte sou do kay, li gonti zan. Wè la, sa se importe nap importine. Se ramase nap ramase. Aton, pou ki sa, gon seri de peyi ki kontrole chen televizyon la kay yo, kont pou ki sa yo. Gyo seri de gouvenman nan kek peyi kontrole chen televizyon. Ki kontrole tout bagay yo di men ki sa pou populasyon wak gade. An kwen pa egzamp TikTok. Sa yo itilize la chine nan se pali non, nan lout peyi yo. Pou ki sa yo fel? Se paske yo kone ki peyi yo vle. Yo kone ki kote yo ap mene populasyon. Yo kone ki travay yo ap fe. Men nan peyi da iti nou ramase tout bagay. Sa se yon. nan blok 2 e pou tombe 4 e, sa debyen Fabiola, aprofin tan de mouve nouvel nan maten, pandan jounen an, se film, se mizik, pwakoto, plakata, brip, brip, vidato, film konsome, epi nan apremidi, le se peryode ki genye foutbol, nan 2 e pou tombe 4 e, ou pralge match koun ya. Match la sak fè yo pasel, se pa pou ou. Se pa ti joun ki nan peyi ya, Yo pousse vreman. Me se paske yo konen nou se fanatik. Brezil ap jowe, Ajantin ap jowe, dok la nou ge entere pou nal gade. E pi atrave foudbol la, spot publicite yo pral tout pase tout. Paske yo konen, nou pral peton diskisyon, mwen se fanatik Ajantin, lot la se fanatik Brezil, e pi men koman bagay la pase. E pi spot publicite pase. Ou ka pa bouè, yon match abay ou outan de dirise si, dirise la, dirise lot, bon, yon mette, yon mette, yon mette pou. E pi apre sa, sa ki pase. Match fini, sa ve di, 24 dan deroule, konbine emisyon ki fèt sou kil ti, ou ka jwen yon inèd dan kon sa, wap jwen nan pil, inèd dan. Konbine ki fèt sou edukasyon, konbine ki fèt sou sivik e moral, bagay bagay kon sa. E denye kouk pou touye koukou, wa, se avek arive Jovenel Moïse. Pendè Jovenel Moïse debake, ebyen la, bagay la pral krasi net. Avan menm nou rentre nan dezyem pou sa, an nou bayi beto salye populasyon, epi Fabiola pou kapab fè etevasyon pou la. Voilà, eh, salut au Foucault, salut Fabiola. Alors ma famille toutes amis, famille qui de nous là. Et eh, je dis encore une fois, c'est un plaisir nou, pour nous pour que naturellement nous sommes avec nous. Et alors m'ta commenter mais naturellement m'ta des points que Foucault a fait qui est intéressant que me pense me braille qui est extrêmement important sur parce que ça franchement c'est à féliciter parce que dans le pays d'Haïti en peu le monde pas vraiment comprendre alors en peu monde a parlé de situation qui est là mais mm -hmm. on pas parler de côté de sortie pour nous arriver là parce que il faut que nous traces côté de sortie hein. faut que nous cherchions à chercher côté de qu'est ce mm -hmm. qui qu est là qu'est ce qui contribue parce que chaque monde un niveau de responsabilité et pense que vraiment, il faut qu'on fasse intéressant faut que nous avancé parce que nous, prale, nous, prale, nous, prale, nous, prale, nous prale, pour faire fond pour le Exactement, et merci Foucault. Et moi, c'est que dans le commencement, Foucault parlait de... Irresponsabilité, ou du moins. Nous sommes capables de faire des choses, vous comprenez, vos doutes, vous avez des catholiques, vous avez des doutes. Nous chacun cherchons un monde pour nous faire responsable de ce qui a passé actuellement dans le pays d'Haïti. Bon, na il faut que nous disions, nous avons eu notre dernier mois, même dans nos dernières années, nous avons eu notre dernier mois pour nous exiger que, et mes petits messieurs, dans Média, et pas seulement Média Traditionnel traditionnels, les médias traditionnels a 90%, mais autre pourcentage dans Média médias en ligne, qui... ki vremen konsantre yo, ok, sou imaj ki negatif peyi da iti. Ne, fwo pa paye de grand, grand chine, sa, sa vremen fèm rappelem ke a on sèten epok, nan ane 1950, 1955, 1960, a 1980, nam di ke peyi da iti te pi prolifik pa se grand chine ke nap pale jounen jodi an de li, kom kwa se yon nan peyi ki pi devlop peyi ki gen nan modlan, e se yon baray ki fè ke mal an pil, le nam gade yon peyi ki te prolifik aussi grand que la Chine qui était gain au niveau de développement extraordinaire la Cali. et puis bric-structure ou garder toute Médiana honnête net en général c'est de l'ossentie qui est en bas la ville là avant nous c'est caille qui crase et qui avant nous c'est ghetto qui avant nous c'est c'est soleil qui avant nous on passe en bas cité sur les c'est puis le de l'ossentie ou m'a dit comment mounio fait vivre et mais c'est ça que chaque jour avant nous alors que pour international là ils nous une image qui clean il y a diverses mauvaises actions qui passent dans l'international. Il y a des kamikazes qui ont tué les qui apprennent dans l'école, qui ont rentrant dans rentran gens, qui l'école pa Ou pas, j'aime que vous parlez de partis dans l'international, de Caï-Blanc. Uh -huh. Mais vous toujours essayez de la kay blan, ou ou si la blanc okay, comme c'est dernier refuge que vous-même vous supposez aller. Si vous ne pas aller là, vous ne pas vivre. Et puis, en Haïti, même, vous êtes juste devant nous. Barbecue, ils vont nous dire oui, ils ont existé. Ils ne veulent pas nous pa mentir. D'ailleurs, ils même actuellement qui a dirigé. Oui, ils ont existé, mais le fait que c'est eux même toute journée nous stubaille fil, c'est eux même toute journée nous ka décapulé jusqu'à ce que ou ait FBI a chercher Intel, Episcienne et une un pigot média qui gagnait, hmm. ok? À hmm. travers mon plan déplacé, il vient passer 7 heures de temps. 6 tèr de tèr, anseman vek mnèk FBI ap chèche ya, ok, pi yo kapap vòn ni, wap, <laughs> pi yo kapap vòn misye ansoa, e mdi mespère ke se o anket moun yo vin mène, sou form de interview, pi yo kapap joun informasyon, pi yo vin mèt misye an bakot, paske mba arete kouè ke nou di kè nam chèche le, epi se konsalye. Donk, yo vòn nou sa, yo vòn nou sa, epi lè goun lòt aktivite ki gen an de pi da iti, ou tèr yo djou, se informasyon kè nam baye. ça n'a pas, ça pas, ça pas, et, et, et comment on capable de dire ça? Ça pas engagé nous dans rien. Ça, hein? c'est une formation que nous avons bâillée. Mm -hmm. Alors, ce que, dans l'autre partie, nous, chita, nous concentrés nous, ok, sur négatif là, ou même un point important qui vient pour ensemble avec drill en le pays d'Haïti, nous disons mais qu'est-ce. Le gars des drill américains, ils contrôlent. Si monsieur a pris les gros ambails, l'argent, etc., ils contrôlent. Il y a ces actions où on est qu'ils n'ont pas posé tout le bon vrai. Mais l'autre temps des drill en Haïti, audoné na gradou konsa que la manger la ceci la fini. Epi, konsomel, la la à 3h du matin l'a maman, l'a viole papa, et puis la et puis n'a consommé pendant n'a consommé la dans l'esprit nous et la vie vrai exactement et puis à chaque fois qu'il s'en fait n'a de nap reproduit même action vous comprenez? Mm -hmm. nous dit comme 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 nou, musique nous intégrer comme musique on dit longtemps nous Steve Brunache Ok, nou te gen ansi de roz, nou gen mm -hmm. ge yol de roz, moun sa ou nou gen mimi chakap chante peyi. Like, yo moutrou yon Haiti ki vreman ekstraordinan malgre ke nou te gen problem ke dan konfote. Me, jounen joun diyan la nou gen Haiti kote nou gen paket atis answa. qui prend plaisir et bien c'est dégradé de pays à, chaque musique que on fait yo une image vraiment qui qui catastrophique de haïti et nous même c'est moun sa aucun consommer tout on a c'est tout autant que avons pays d'haïti et d'ailleurs politicien Média traditionnel, quelques médias en ligne, bandit, bah, nous, raison pour nous capables de railler le pays d'Haïti, da dans moment que nous en parlions là. Et surtout, média, parce que, bah, j'aime oublier, qui médias média, yo participé dans Jovenel Moïse. Ça, m'a qu'à Qui genre radio, porte presse ok? te pris plaisir, à chaque fois, chaque jour qui passait, yo levé, ok? Comme si Jovenel Moïse allait même son, son, on petit on marionnette, yo mette là, à chaque fois, y'a eu, Al l'un jusqu'à ce que nous assassinons. Donc je ne veux dire nous finir assassiner Jovenel Moïse et puis nous avons besoin solution pour les pays. Ah toutes mes traditionsnelles galeries. Toutes mes traditionsnelles galeries. Yo shit allah chercher cherche si si acquaintance sur avec blanc ok ensemble avec patron de patron au comme là là au capable manger correctement sortant de là au pas besoin qu'on est qui ça qui est bon qui ça qui est pas bon pour pays d'ailleurs si glisser les bagarou en négli mém la ciprante ou, si, toi, poser tes questions, est-ce est que c'est celle où a payé? Est-ce que c'est celle Beto qui a préféré chipou payer? Est-ce que c'est le Foucault qui a fait? Est-ce que c'est l'autre média qui a fait seulement pour qui ça moun sa ça ou en soi? Depuis 30 dernières années, c'est eux-mêmes qui gagnent monopole média, non mais Et puis, c'est eux-mêmes encore qui chita qui a prasé pays. Chaque jour qui passait. Actuellement, là, regardez-nous dans le conseil présidentiel. Nous avons sept jeunes garçons avec jeunes femmes plus deux observateurs. Qui chita qui a peut-être prendre en Mais nous avons les cérémonies en soi qui te prennent plaisir. Ils ont dit au conseil présidentiel, là, ils bon. bons. Ils ont vendu, ils ont dit faut prendre. Parce que c'est solution nous a cherché pour le pays d'Haïti. M'a pas de problème, nous avons cherché solution pour le pays d'Haïti. Mais accepter pour sept garçons, ensemble avec sept, ensemble avec des femmes, bon, mais dit des femmes, sept mm. mm. garçons deux observateurs. Mm -hmm. On graine une femme, ok? Pour accepter, nous accepter comme quoi, c'est eux mêmes qui sont capables de une solution. Alors que nous avons une de solution, oui? nous prenons 7 coups pour le ministère, nous prenons 7 coups pour l'institution. Et puis, où avons une série de médias qui sont capables de dire oui, c'est ça le supposé, nous supposons accepter que nous-mêmes, nous avons une solution. Est-ce que ça, c'est une solution? Mm -hmm. Nous ne pouvons pas accepter ça. Ok? Oh, mes amis, c'est 7 jeunes garçons ensemble avec une femme, on graine une femme. Quand okay? on a la grande partie qui est en courir, prend le devant, puis on dit, quand tu es ministre, ça doit être pour moi, quand tu six si, institutionnel, le pays d'Haïti, lui-même, il a un problème pour compter. Mm -hmm. Et tout ça, grâce ensemble avec des séries médias, qui chita, qui dit comme ça, c'est ça que vous supposez accepter. Lorsqu'on live vu faire nos matins, qui gagne 20 000 personnes, 30 000 personnes, qui emballent, tout pour nous commenter, tout pour nous participer, et puis on ça, c'est tout à fait normal, il faut assez de confiance, puis on a puis on dit c'est lui-même qui bon. Ok? nous avons un live bête au Kouyala qui a 3 000 personnes, nous avons un live Foucault qui a 5 000 personnes, et puis l'infini, autant que vous-même, vous avez essayé de contrecarrer ça pour vous montrer exactement. Mais qui compte le problème Vous allez dire que c'est le problème. Vous allez dire que c'est eux même qui parle des pays d'Haïti. C'est le même pays d'Haïti avancé. Pour ceux qui ont intégré des informations dans leur tête, c'est eux-mêmes aussi supposé accepter. Donc, je ne veux pas dire, c'est très important. Okay? Pour nous capables faire attention ensemble avec qualité information que nous avons dans en pays et connaître exactement qui ça que nous supposons faire afin de pouvoir porter collaboration, vraie collaboration. Ce n'est pas tant que je parlé, vraie collaboration. Ok, font rassemblement. Accompagner les gens. Aider à comprendre. Parce que vous voyez des c'est qui sont là, ils ont ouais, mais ils ne comprennent pas. Comprendre Donc nous avons okay. une mission pour nous capables gérer ça ensemble avec le peuple haïtien. Donc, il est très important, ok? Je viens aujourd'hui, oh, là, pour ne pas vous prenez qui ça pour nous fait. On avance bientôt. Voilà, et voilà, je vais me dire, hein, moi, j'ai attendu Foucault avec un peu d'intérêt et dans la première partie de l'émission. Hein. Alors, le premier sortie de Foucault, hein, c'est des points qui sont extrêmement intéressants. première question que a posée, alors que nous doit poser comme, comme peuple, ou du mm -hmm. moins comme le monde qui a réfléchi, mm -hmm. qui ça qui fait nous rêver là? Quand est-ce pour nous rêver là? Et comme on a fait notre pays d'Haïti, pour moi, je pense que le pas normal. Tout ça qui passe, c'est nous responsabiliser, politiciens, politiciens. Et je dis, parce que qui c'est 4 mai 2024, il faut que nous permettions que les Haïtiens qui ont comprendre la réalité de l'autre façon. Une vraie réalité, même. Et image pays où. Haïti qui a gagné pendant 30 dernières années, ou bien de 86 à 2024, ça fait 38 années, il veut dire exactement les médias qui ont gagné. Les journalistes qui ont parler dans micro dans Il veut dire exactement les médias qui ont gagné. Image à Dominicani, de 1994, que Dominique était jeune en tête, toute Dominique était jeune en tête pour que vous mettez la paix stabilité dans les affaires politiques le pays, de 1994 à 2024, il veut dire exactement, médias qui forment des médias, qui forment des journalistes, qui ont pa, des paroles qui parlent dans les cours e, les Dominicains. OK mm -hmm. Ça veut dire que je il faut que nous comprenions la réalité. Il faut que nous responsabilisions chaque grand monde dans ce qu'il a. Il y a des choses que, alors, il y a une vidéo. Qui est mon ami qui te voyait avant hier, M. Foucault, Gény, pour te parler de l'Ito. Et le premier ministre du Canada, Justin Trudeau, fait un petit parler devant des jeunes dans l'école et devant la presse en général. M. a environ 10 familles en Haïti. 10 familles, ça va contrôlé tout le monde. Ils ont contrôlé les gangs. Ils ont contrôlé le pouvoir politique. Ils ont contrôlé tout le secteur net, le secteur commercial. Ils ont pas d'accord, pièce pour investir. Comment vous pas faites Vous créer une instabilité en permanence en Haïti. Quelle mm -hmm. stratégie avez-vous développez pour créer une instabilité Vous décidez de rester un pays. Vous êtes dans votre pays, dit que l'élection pour arriver, vous un arrangez avec les que vous avez dans le pays. Vous, Chita, vous avez tant de vicieux qu'on se reste avec vos lèvres dans la politique pour financer la campagne. Yon. Ok C'est ce que vous avez fait. D'où le calamité, situation difficile, quand c'est pays d'Haïti, les politiciens haïtiens. Le premier, premier, premier groupe responsable est responsable de venir là, lire les politiciens haïtiens. Il personne loin. Le premier côté pour commencer à attaquer pour résoudre le problème, c'est la classe politique là. D'accord. Elle est claire devant nous. C'est comme -hmm. toujours dit nous clairement. En pile de monde, peut-être, victime. Sous régime François Duvalier, je ne mal pas sous régime et Bébidoc baby-doc quand même parce que c'est des désordre naturellement. Mais quelque part, dans l'espace de la vie, qui a fait malveillant, depuis qu'il de de y monde des bien, il a frappé malveillant, il a de bien victime quand même. Et ça a toujours été parmi les jurys. Si goûte avez dit, c'est grosse. Vous gross. mm -hmm. comprenez? Sous régime Bouddhien, chaque fois que je parle de ça, je ne peux pas vivre. Ni Bébidoc, baby baby-doc, ni Papadoc, papa-doc, je ne peux pas vivre. Pour me déconner qu et que Duvalier vraiment, c'est le tap tourner dans le pays d'Haïti et le tap tourner. Et Haïti, c'est un grand monde qui est capable de diriger, et je me parce que c'est une capacité pour étudier la mentalité nous-mêmes en tant des Haïtiens. c'est une dimension ça, lire le François Duvalier. Ten, ten, alors, étudier la mentalité des Haïtiens, nous-mêmes en tant que peuple. Dans quel niveau qui nous nou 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 si parle, qui dit que nous gagnons, chaque sac à vini, est-ce qu'elle doit nous louper? Dans quel niveau l'argent, qui quantité de l'argent pour nous gagner, mais nous comme peuple est-ce qu'on parle fou, est-ce nous parle pour gérer ces deux bagailles Dans le niveau de la presse, est-ce que nous, en tant que peuple, est-ce que nous parlons pour nous accepter comme si pour toutes paroles parler dans nos oreilles? Nous montrer à clair. Nous que le régime François Duvalier, c'est le régime bouddhien, les que ce n'est pas ça exactement. Mais ouais, c'était Mounsayo qui était toujours là. Parce qu'il y a du côté que Jean-Todivali, mais quand son fait à Souli, c'est là qu'il se prend le pouvoir en 1957. Et puis 1958, il y a des voix qui ont combattu André Michel, Nanel Kasimajou, Michel Don Donkato, Joseph Flambe avec qui il a Qui qui ont même combattu ça, qui commençait commençait à foncer des vieux mouvements dans le pays. Ya. Et à partir de là, Monsieur était connu, c'était qu'on a fait dans le pays. Ya limitez quand son fait assouli et le ça tout il commence à chercher n'exagère qui des comportement de Michel Sagela, là il y pas ouais yo, pa yo. yo cherche au Green barren il y a pas ouais il cherche même famille il y a pas des fois mais un pile monde dit que François Duvalier c'est un criminel hmm, messieurs dames François Duvalier est un criminel pas de problème te t'es quand pile de blouses qui t'es fait t'es quand pile monde qui t'es victime ça comme toujours je me désolé par rapport avec monde qui t'es victime et n'entends ça yo mais écoutez Misi te kompren mentalite nou tanke pep vre. Po ki sa nou pare? Ki kote nou dwe ale? E li wakè se step by step pou nan avanse. Yo pa kapa ba nou tout bagay tout den kou. Sa yo pote ba nou kom demokrasiya. So ba yo pote pou krasi pe ya net ansama ve nou. Paske nou pat pare pou li. E wap gade pou we. Goup moun ki pote li yo ki sa ou djou. Te gen prinsip. Ou pat gen dwa pou pipi nan la ou. Ou pat gen dwa pou fene pot bagay nan la ou. E bi yo le vin avèk demokrasiya pote pou ou. Ils disent qu'on a des doigts pour pipi dans la rue jonvelé faire ça, la rue c'est salon peuple. Alors imaginez, la, la rue c'est salon peuple, ou dit peuple capable de faire besoin de l'amitié la rue. C'est-à-dire que tout le peuple doit craser, briser le pays. Non, il doit faire salope. Il doit Sa, faire salope. C'est un mouvement fait... salope. Parce que si on dit, la rue c'est salon peuple, quand on a pipi, quand on a mangé, quand on a fait tout le bagaille, si la rue c'est salon, mes amis. Vous a fait vous Falta das, exactement. Et eh bien voilà. La ria salon là donc fatra, plus moun, ou tout ensemble, tout beau senti. Pour nous arriver, soti, nous faisons du valier pour nous tomber dans babydoc, et la pas après le Qui groupe moun qui soulevé, quoi les peuples haïtiens et orienté opinion, jusqu'à ce que, pour nous arriver dans 426? La presse. La presse haïtienne. Faut nous dire bien, tilili. lili. Mm -hmm. Heureusement pour pays, ça l'oubri a pas là encore, mais comme c'est doit pas là. Parce qu'en pile doit pas là. Parce que a bon pour pays, le voix ça suspend suspendu parler dans les oreilles paysans. Parce que des voix, là yon parle, c'est cancer pour tes pains des jeunes haïtiens. Parce que c'est plus passé 40 ans que Ravet ça a parlé dans le micro. Qui ça yo util. e yon utile? Et l'éclair, faut nous comprendre la réalité. Utilité aux médias utilité nous-mêmes, InfoBeto. voir ça qui a passé sur la plateforme YouTube, InfoBeto chaque jour. Ça utile. Nou nous avons des références, Fabio l'a questionné, il a dit que non, InfoBeto parle, il faut qu'on Jimmy Mouna fait bon parler, Fabio l'a parlé, e, et tu ne comprends pas, et bien, tu as Nous organisons, nous, des gros canal qui pour te construire. Pou dans le département e e de pays. nous avons été voir ensemble, vite. dans ce que nous avons, nous avons collecter l'argent, et tout le monde est te tant des paroles ont Rapide, vite. Rapide, le canal est construit, malgré pression, la Dominicanie. Malgré ce que nous avons exposés, nous dit peuples nous pas prendre la pression, bataille. Et c'est avec moi fait, lui. Ça veut dire qui ça nous est utile. Dis-moi qui la presse traditionnelle haïtienne, nous devons te camper dans le pays à côté de parler par le canal Et même pour moi, pour pour contribution négative. Mm. Ça veut dire qui ça, ta pays d'Haïti, il veut dire exactement qui dans le pays d'Haïti depuis plus de 30 ans. Vous avez tout ça qui a fait que vous avez ou après si la presse n'a pas capable de ça veut dire qui ça, la presse n'a pas les mêmes paroles avec les politiciens. La presse a toujours pris position aux gens corrompus qui parlent aux Haïtiens. La presse défend défendu de intérêts clantiques qui ont détruit Haïti depuis plus de 30 ans. Et ceci, il faut que nous suspendions, responsabiliser politiciens, politiciens seulement. Non. Ce clan que est. l'autre Lors d'un système, il veut dire exactement ce que ça veut dire. Il veut dire la presse, les monde qui est soi-disant société civile et les monde qui sont des droits humains politiciens et puis oligarques compliqués qui se mettre le système. Nan. Et puis, vous so à tout, petit si groupe là chercher dans la communauté internationale qui est toujours là, qui peut aider. Soit qui équipe malveillant. Parce que je veux il faut que nous comprenions la réalité. Re Elle est claire. La preuve, ça a environ deux mois. Et bataille, l'idée de révolution que Guy Philippe lancée dans le pays, plusieurs secteurs attendez y a un secteur qui veut pas finir y a un secteur criminel assassin et terroriste gang qui a kidnappé mona laouyant il estimait qu'après tout mal qu'il fait payer on finit riche parce que pas oublier toute gang toute gauche chef gang qui finit riche papa toute millionnaire toute millionnaire même dans le aux millionnaires même j'avais et comment ils volent ils volent la politique yo y a toute ta besoin de stabilité habilitons t'y calse l'appair au même n'en faut pas y yo mais qu'est-ce qui s'est passé au temps des révolutions quelque part ils a senti que si on les peuple là résout le problème qu'ils ont besoin résout le parce pendant que y a même

L'abgadé Ariel, Ariel a quitté le pays, et puis il a pris le contrôle à l'aéroport international, tout ça l'ouverture là. Côté pour Ariel, tu as rentré. Il a dans le pays. La police qui sont l'autre force, soi-disant, qui est supposée légal pour nous, mais qui sont armés pour le système. Je dis, la police a frappé en face l'autre groupe, alors Zamil Freli. Parce que, pour ne pas oublier, ils ont pris dans la même année, en 1994. La police ou bien les policiers. Et comment est sont police les policiers Comme s'ils avaient battu entre eux. Le système a mis deux groupes là, battre entre eux. Ça qui passe. Ariel vient comme à distance. Ariel vient comme à distance, Blanc décide pou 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 pour le Kébé Ariel côté lié. Pendant Blanc décide pour le Kébé Ariel côté lié, Blanc a regardé qui est ce pour le bas. Mais pour le bas, qui est-ce? Blanc a jamais venu tout d'un coup pour le choisir, mettez un tel nom. Là, il a regardé qui groupe avec qui puis influent dans le pays. Qui plus puissant? Qui groupe avec qui puis puissant? C'est toujours classe politique, c'est toujours obligation pour le sentir. Qui ça vous fait? Ou je n'ai pas un petit volet qui est dans le système. Element clé dans le système.

Qu'est-ce qu'a fait pour vous? Pour vous un patrimoine national, radio et télévision caraïbe. Qui a une difficulté dans Rijavan? Ça qui fait ça, gang, capable pas de zone. Ça pour Patrick Moussa qui fait. organisez les comprenez la situation, et puis pour aider résoudre le problème. Ça, le doit faire. Ça, le fait. Il organise, il prend un petit studio, il doit dans la hauteur de Pétionville. Et il doit mettre deux messieurs à parler chaque matin, faire promotion pour mal pas obtenir les couleurs cette tête. Pendant que le coup pas pas le résultat. Parce que si nous ce qui s'est passé là, pas de tout comme si son monde, tout le monde dans le pays, mais naturellement, les contribuables n'ont pas été payés quand ils arrivaient là. Il faut que nous catégorisions les choses. Nous ne sommes pas qu'à les gens. Nous devons responsabiliser chaque grand monde dans ce guerre-là. Ratio Karaïbe, monsieur, dames. Ce n'est pas des choses non comme si pour gagner, pour revenir à chavan pour faire retirer Studio Almeté, Piro. Ce sont des catastrophes qui ont oui. Mais ils ont fait en silence. C'est une gâpie, et bien fait promotion pour lève cette tête. Pendant que yon connaît que, son gon vole, assassin, criminel, gang, qui est venu pour continuer à piller, il faut faire même mout avec Ariel. Mais ça que fait pas tout le monde fait. C'est parce que, il faut toujours un paquet d'espace pour aider à se loger, c'est l'idée de qui pour continuer à faire contrat. Aussi simple que ça, oui. Richard Van devant la joie qui peut être capable de propre, ou du moins, son plaisir pour lui. L'aile où on paquet malé et ça vient une fois barrière. Moi, c'est devant barrière pour moi des secondes mm. gouttes. Mm -hmm. Mais quand tu comprends, ça veut dire qu'il faut toujours une difficulté, faut toujours qu'il des problèmes, Pour moi-même, pour mon seul boss, seul mettre pour aller à mes taureaux, maître. Pays arriver là, faut nous compter tout le monde, et on pas en pile. Je nous, ça, on pas en pile. Premier ministre, juste un truc d'autre, nous C'est onze familles. Onze familles, onze familles qui n'ont élite économique, là. Ils contrôlent tout bagay. Ils ont la presse traditionnelle haïtienne. Et je dis, regardé pour eux. Toutes les médias criminels, assassins, qui contribuent à tout le jeunes c'est tout le médias qui contribuent à faire promotion pour couler cette tête-là. Okay. C'est tout un système, messieurs, dames. Il faut que nous parlions à mais il faut que nous disions la vérité, la vérité capable de déranger. Mais moins il faut bientôt. Je ne vais pas la vérité, il ne faut pas exister. Parce que franchement, l'émission, c'est la vérité qui est liée. Haïti arrive là. C'est tout volant, qui met la tête ensemble. PDG Média. Journaliste vicieux, corrompu, volé. Politicien resta avec vol, on va qui vient, gros leader politique. de le Mordopris. Bonne gang qui vient toujours président 2021. Je disais, c'est eux qui décident pour prendre le pouvoir. Et ça qui est dérangeant, ça qui pire, comme si on t'a dit, ben, mon problème. C'est l'homme qui a gardé le pouvoir. Il y a un jeune garçon, surtout Claude Joseph. Écoutez bien, ce n'est pas juste que les messieurs dames. Il faut nous prendre très au sérieux, oui. Il mm -hmm. président qui fait confiance comme jeune garçon. Qui prend toute qualité critique pour vous. Parce que toute madré politique dans le pays et dans le gouvernement, c'est lui qui choisit comme premier ministre en attendant qu'on joue un consensus pour que nous nous nou, nou, nou faisons un dialogue pour nous être capables de jouer un entente pour nous mettre au premier ministre définitivement. Le président ne fait pas de chargé d'affaires, ministre affaires étrangères, en même temps, ministre affaires étrangères, il met au premier ministre. Et on a l'argent à la disposition dans le service d'intelligence. Monsieur dames, sous docteur Claude joseph il y a un président Jovenel Moïse, 9 balles dans le tête, 3 balles dans la tête, et puis au premier se crase les est ça seulement Il doit fort réfléchir comme jeune garçon. Il doit s'améliorer comme avenir politique. Et c'est là le monsieur vient me révéler dans téléphone, moi-même personnellement. Monsieur me les li il m'a faut la par jeunesse. Nous commençons à parler, il faut que tu te mêmes même. Il faut qu'on attendait. Nous disons, bon, il faut quoi après Nous commençons à parler, après, nous dit monsieur, pour nous parler plus bien, il faut nous mettre devant le grand public là. Nous planifions une émission avec monsieur. Première émission que nous gagnons avec le Joseph, moi-même, John TV, et bien et pas pas vraiment, et, et comme si m'adresse, j'ai répliqué, j'ai posé la question même. Et puis l'autre monsieur Damio, nous parler. Mais par rapport avec position, monsieur, nous dit que jeune ne ça promet Parce que qu'est-ce qui s'est passé Nous allons chercher des nouvelles têtes. Dans, dans sa femme politique de notre pays. Des gens nous sentent comme si nous avons parler mais qui ne sont pas un boss. Oh oh, pas de ne pas qui pas de boss tandis A chèche de la sorte de papa. Mais peut-être tout, a toujours un boss, parce que je venais tout a gen boss. Tal, de boss. Je venais, côté matelité, vous cherchez l'homme. Matélité est un boss, oui. C'est à partir du 15 octobre 2019. Je viens de faire ma téléconne que, ou pas qu'à bosse-moi, c'est peuple la bosse oui, parce que ça pour jeune, nous qui avons fait une jeune ni, deux ans, gabel, 2 ans, ou oulet, 2 ans, mettez tout le chef qu'on voulait, mais qu'on a facilité peuple en jeune, je ne Mais le peuple n'a pas jamais accepté du tout. Pour jeune, on une route qu qui n'a pas avec comme si d'un jour, intérêt majoritaire. Et bien, qu'est-ce qui s'est passé Claude Joseph, ça, que nous fait tout le pas qu'on a avec elle pendant 32 mois, m'a mais, mais dit 33 mois, vraiment 30 mois d'emblée.

passé Canada Rad De dès comment les radiaux calais la viennent pour pour parler comme si yo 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 comme si yo pas yo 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 minorité qu'à coller Claude Joseph passé dans Miami j'espère passé dans Rad Marais passé dans New York Rad mari. mais écoutez bien papa ici moi-même c'est des paysans paysans pas faire mon cadeau crédibilité n'importe qui gens paysans pas pas comme si me d'azou place confiance n'importe qui gens Ou est le paysan place confessement ou même où vient le confessement pas bon menti il peut quoi accepter pour le perdre, non Les plus souhaitable. Il ne faut pas exister au lieu de le perdre. Parce que les paysans sont jaloux. Paysan, comme si tactique que les paysans développent ensemble, la technique qu'ils développent ensemble, pour garder le pouvoir, ça ne ça pas lui être utile. L'autre équipe. L'autre équipe qui est adversaire nation. Ça fait nous mal, je dis. Système hein? puissant, non dimensions pareilles. Jouer, alors pardon, jouer que nous monter, équipe nous avec. Nous avons vraiment plein pour que nous combattons le système. Qui joue encore Il joue qui est au-dessus président Souli. Il joue qui pris la justice pour le président. Il joue qui pose des actions concrètes, il faut que nous toujours lui. Qui relève le il demande à l'FBI le support. Qui écrit dans Nations Unies pour demander au tribunal pénal international. Les actions sont opposées. Si nous sommes capables de faire des ça si nous jouons le tribunal pénal international, pas qu'il qui ont caché même pour ce de Mais quand nous avons posé cette questions, qui s'est fait pour y venir dans 30 derniers mois. Et puis à la dernière minute, même voix, même bouche, même langue, même jol, qui t'a dit Ariel, vole, criminel, assassin, dans tout le jour Moïse-là, nous fassions Ariel-là. C'est même voix ça. Même Jean Foucault te dit le dernier mois, qui vient de douce taco massicité qui a fait le lessive, comme on a le la rivière. La rivière... Là, c'est pas dans La rivière, non. tout bateau en province, il n'y a pas de problème, Ou pas café bail à bon y a l'école dans le Mais écoutez, ou... ça a eu Parce que pour arriver là, Monsieur dames alors Mesdames, faut que capable comprendre ne pas. Et pas tout, il n'y a pas de problème dans la couleur cette tête. Non! Couleur de cette tête là, pour arriver là, faut que qui est côté de la sortie. Il faut que qui Philippe Te dit. Il faut que qui parole qui est Philippe Te dit qui rivait, touché gangyo qui fait petit ont pris conscience qui fait que ils rentrent dans la bataille pour parce que Ariel c'est nègre avec ZAM. Ariel c'est balle la mettre peuple là faut lui jouer nèg avec Zam tout pour côté caril faut regarder qu'est-ce que Philippe te dit qui fait gangyo conscience là faut regarder tout qui stratégie qui a développé pendant, pendant Ariel de Yoa, et puis même groupe nègre qui t'a mangé dans Ariel là ils ont entendu de Chamkai ils ont même encore ils ont dit que ils vont l'autre gouvernement pendant que Ariel pas la veut dire que continuité de de, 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 de Ariel avec même stratégie pas besoin de soutien peuple à chercher légitimité devant vos groupes monde qui les communautés internationales et puis soudain à tout diriger pays pour faire qui ça pour ne continuer riche même médias et c'est ça m'a est extrêmement important même la presse ça il fait promotion pour qu'on cette tête là l'elfine est de installer qu'on cette tête là dans condition qu'on connaît c'est même les même qui tout tout le pour oh oui puis quand monsieur CPO pensait pensé que j'ai un chèque en blanc, non Et si ont commencé par prendre la première là, premier monde qui a commencé à faire ça, c'est moi-même. Ça veut dire que le premier ministre Canada a juste un truc du ça, que même monsieur, même si même élément, alors même élément dans le système ça, il a e mettre un gouvernement, même il a même encore un groupe à craser, briser dans le pays, ya, et puis jusqu'à ce qu'il ait pour pour mettre l'autre encore. Ça veut dire qui ça Ce n'est pas les monde qui a des problème avec nous, Mais c'est le système qui doit appuyer dans l'instabilité, parce que le système n'a symbolisé l'instabilité, car au total, et ceci en permanence. Ça veut dire que fuck nous sommes toujours dans une situation difficile, non. Et puis pour nous, capable de brasser l'argent dans l'économie criminelle, non. Mais c'est même stratégie, Les gens qui pour aider le gouvernement, ou bien mettre groupe criminel, assassin pour venir piller l'État, c'est la presse traditionnelle. Qui est-ce qui a persécuté encore La presse traditionnelle, critique c'est eux-mêmes. Qui est-ce qui parlait de changer encore La presse traditionnelle, est toujours là, ceci, fait fait pendant 38 l'année. Elle est pour tes résultats pour yo. Madame Gary aux États-Unis. Gary Peppolchal, Guécaï Miami. L'âge de football, à Miami, il a pris plaisir avec Matéli. pays d'Haïti, il propose à critiquer Matéli. Après, il fait des analyses qui ont semblé d'être en faveur de Matéli. Quand Matéli a les il fait des analyses pour montrer qu'il est en faveur de Matéli. Il fait des comptes de faire pour. Elle a des richesses ou des capacités économiques. Chaque jeune journaliste qui a environ 35 ou bien 25 années dans micro. Comparé avec... Richesse Nenel Kassi, ou il a torti et comment il et, est, et, et Joseph Lambert. Pouré. Sénateur. Ça veut dire qui ça? Son équipe vicieux, volée, corrompue, qui décide de détruire nous-mêmes en tant que peuple. Et je dis on après, toute, toute qualité de problème yo. Oh oui, des de jeunes qui dans les médias en ligne, oh ou sont pas professionnels qui disent, mais ça que fait du pas professionnel, C'est parce que vous avez dit tout oui, ouais, Comme si vous avez ouais, tout nous dit tout ni. Ariel n'a tout est ou dit Ariel n'a tout Mais vous m'avez dit, et pour qu'on ait preuve, pour qu'on ait 10%, mais y'a pas jamais de qui ça ariel t'a fait dans l'hôtel Montana. Qui ça a fait Ariel t'a prélevé, Joseph Félix Badjo, avant, pendant et après, pendant que Badjo n'a tout est président. Ça n'a pas intéressé, non? Ça n'a pas intéressé, que prison pétresse nationale crasé Assassin de y'a, Dimitri Radeyo. Mais c'est CP qui est intéressé. Conseil couleur présidentielle cette tête. Il faut qu'Haïti continue dans ce qu'elle trouve là. Et puis, gros bataille que les médias traditionnels font pour ce système-là, et réussissent là-dedans, mm -hmm. c'est aider, mettre les haïtienne haïtiens à distance Di tout le temps. Qu'est-ce qu'ils la distance Pas chame bat le rentrer dans sa vie politique paysanne pour seconde. À la dernière minute, les médias traditionnels poussent Griffio, coup de Jovenel, coup de Jovenel, gros coup de zépon. C'est parce que Jovenel Moïse décidé à travers le référendum constitutionnel là pour le rentrer en article qui peut faciliter ou même dans la diaspora qui a un passeport américain, passeport français, un passeport canadien, quel que soit le passeport ou qui avoir le droit de vote en pays. Ça seulement, je dis clairement, Jovenel Moïse peut aller, la petite cigarette à plumer dans deux prêts pour nous. Nous ne pouvons pas écouter pour une femelle. Parce que, de pour la ben diaspora, c'est une facilité pour que le rentre dans les affaires politiques pays. Ouvert pot, <coughs> pardon, <coughs> CEP, Bayou, inscrit comme député, comme sénateur, comme magistrat, azek, Kazek, en de pays, il a gagné l'élection à l'unanimité. Papa jamais et élu qui ap ont sorti dans le pays d'Haïti encore. que fait Papa te de c'est parce qu'il était bouqué avec un groupe privé de politique sa sérieux. Ce que fait Papa rager, tu es le rachel, c'est que Philippe Kelvele. C'est parce que les le, le passants en bas maillet tout volaient ça au déjà. Le peuple a besoin d'un souffle. Aïe, c'est pour bon, peuple comme si nous avions du kibisco au bagaille. Il a juste besoin pour le avec activité librement. Aïe, a besoin pour le l'a vendu ce bagaille, pour le vendre avec tranquillité. Haïtien a besoin pour l'a fait pour la grandir, pour, pour, pour comme si personne n'a pas le problème. Un gros un groupe dans le pays. Définitivement, il faut prendre décision pour que les pas jamais un million de dollars. Et pourquoi il y million de dollars dans pays ou bien il y a une banque dans la banque Edouard Bossan. un commando, un gang kidnapper Clifford Brett, la famille Brett, qui ki vient kidnapper, il faut faire tout comme ça. Il y a même qui a une banque, il y a même qui ki est kidnappé. Il y a un groupe qui a grandi économiquement. Il faut détruire définitivement. Il n'y a pas de logique pour qu'un Haïtien soit capable de décider pour aller payer la Chine, pour le commando, ou pour traiter le conteneur. Il n'y a toujours pas de droits. Ou fait, il vient dans la douane. Nan. Il de douane dans l'autre. Ils ont taxé pour prendre 40 containers. Ils ont détruit complètement. Douane paye ou n'aimez APN paye, paye ou n'aimez pas. DGI paye ou n'aimez Ministère des Finances paye ou n'aimez C'est-à-dire que pour mon économie paysan, il catégoriquement. Personne d'autre monde ne doit venir mettre les banques dans le pays. Et ça, qui pire que Ils ont fait tout ça qu'ils sont capables de manière stratégique pour que la jeunesse n'ait pas accès avec Internet. C'est une avez courante. Nous allons poser so des question sur Internet. Et quelque part, nous avons besoin de... Comme si bonjour à compagnie dans le pays. Là, ça, le pays pas près de avec deux compagnies téléphoniques seulement. Nous l'autre n'a pas envie de pays pas de stabilité même pour une seconde. Il faut que le pays toujours un chaos total. Pour que c'est eux même seulement qui peut apprendre à mettre dans le pays. Personne n'a gagné la mettre pied. Mais pour le faire, il avec support. 100% support. La presse traditionnelle haïtienne. Nous ne sommes pas les journalistes traditionnels. Mais par conséquent, nous, nous, nous faisons que les gens connaissent que gens qui nous raillons, nous raillons les pays, nous cherchons à manger dans les nous détruisons Haïti pour nous faire plaisir avec une équipe qui râille Haïti, mais qui a besoin d'Haïti pour faire... pour venir mettre des famille, des amis qui sont venus dans le pays, qui sont venus à Pétéo, qui sont qui à tout le monde pour venir mettre dans la tête, qui s'est s'est pas battu par la saline. Et c'est ce qu'on a toujours fait depuis plus de 30 ans. Ben zon, Fabiola pou m'explike nou, e chanson, konsey, prezi, dansi el. Kap chante nan peyi da iti, bon pouen beto touche, e ke mwen men fom kles ou sa, se ke mba fin tou alez, lada. Gang yo pran konsyans, mwen men mwen mbo gosanti gang pran konsyans. Paske jiska prezan, padan tout semen nan, nou ta pale ansama vek moun e nan la tibonit en genye kolaborate nou tou, Venesse, ki eksplike nou koman situasyon an difisil pou moun nan zon sa avek gang kokorat san ras la kwa peris ki stil toujou abbay pou bemen. E padan konsey presidansyel instale pou jan Mesye dam vivansan yot ap frapè, gang yot ap avansè, donk <laughs> nou patande yo. Yo kompoz, yo kompoz. Yo yo fatigè tou, yo fatigè. Mm -hmm. kwa, kwa yo fè yo, yo mal, yot yo fè yo mal. Deklarasyon Gifilip la mwen wel yon lot fason parapò avèk gang yo ki vin fure kwa yo yodi, yop fè revolisyon. E gen pil moun ki toujou ap chèche atribüe Gifilip ansanm avèk gang yo. kom si nan sens pou fò komprene ke Gifilip se tèt vive ansam. Etan diske, padan tout Gifilip pat nan peyi da Iti, se yo menm ki tak gang yo. Donc, nan sens sa, yo toujou ap batay pou jwen yon bouke misè, pou bay responsab yon pati. Padan yo tout anba anba, mm -hmm. stil kontinye ap dirije gang yo. Le jovenel mo yiste la parapwak travay li tap fe, yo dou se jovenel. Men padan a riyelte la, ou kapab we, e deklarasyon yo vis-a-vis anseman vek gang yo, li te diferan. Gifilip rentre par rapwa vek diskou, l fason l pale, anseman vek populasyon, ouwe populasyon plus bokotel, ouwe diaspora plus aptan nou bagay nan men, plus fel konfians, e rapidman yo fon kouti don yo dou, gade deklarasyon Gifilip, gade deklarasyon, Ganyo, dok Gifilip li nan tet gany. Bon. E, pou nan le pilouen, tout an tan nou pa chanje mentalite, se ke ap toujou gen menm reziltan. Lo gade ekip konsey prezidentiyel la, e mwen menm pa borisit, mwen menm m toujou dil. Se nou tout vle chef, ki es kap solda? Beto, kiko to ki kon pa soron la me fet san soldat? Fabiola, mm. kiko to kon pa se ouwe an klas fet san elev? Si tout Haïti. moun vle profese. Haiti. Si tout moun vle profese, ki eskap mm. elev? Ki eskap fede vwayo? Zan imoyo, bet yo, rivye pyebwa. Dok si mentalite sa pa chanje, nap toujouge menm reziltat. Nou tout pa ka chef. Ha iti pa bezwen tout prezidans a yo. Tode bie, bon m'eksplike nou bagay. Si, m di m brale go naiv. A vre Fabiola? Oui. M di m brale go naiv. E pi, m pakon wout la, m ale nan stasyon, m kone nan espasa gen machine ki chaje pou go naif, ou bie gen moto ki prale go naif. Simpa kon wout la, mwen jwen chofè ki prale go naif la, e bie, lèm di chofè a me ki kote mprale me ekspli kel mdil me sa mvle, lèm monte machine nan, mwen chofè a pren direksyon, wout nef, Mpaka dil se pa out la sa. Pasko pa mpa konil, mpa kon el? Mpaka on el. Mpaka on out la fom aksepte ke chofè amenem. E mem si l pata pre direksyon out nef, mwen la pase pata ba, pou la l pase e, e, zon me, pou la l tombe bon repo pou l fè deson, pou la l tombe, pou l pase li la vwa, pou l tombe sou bon repo, e pi pou la l pren titan ye, mem si la l pase an wò, m pa ka di chofer se pa bon wout la, paske m pa kon wout la, fò m aksepte ke chofer amenem, mem si l fè divers mouve kout volan, m pa ka di m ap desen nan wout, m pa kon wout la, se go naiv m di m brale. Donk, lem m si rive, mem si m pren 3-4 jou nan wout, m pa ka di chofer a pa bon chofer, Fok mwen te aksepte fe eksperyans lan pou m konen. Men, sa ki pase nan peyi da iti, gonseri de moun, populasyon an di yo, ok, men entel la m chwazi entel. Poul menen m an kote. E kote moun nan dil brale ya, yo pa konout la.

Sa ve di, yon ka rive zon marin yon kampe, yon ka rive zon titan yon kampe la, epi yon retoune nan menm espas kote ge foul moun nan ankon. Mm -hmm. Le yon retoune nan espas ki ge foul moun nan, kome te done, pa isi an, populasyon an, wè yon soti nan direksyon an, yon panse yon konout la, epi yon embarke ansam avèk moun sa. Le yon embarke ansam avèk moun nan, koun rive titan yon l'oblije kampe, ze oblige pete paske l pa kon gonaiv li pa kame non gonaiv. Mpa kon si nou kompre an ni sityasyon an. Lè ke ou pa kon nou wout, fok ou aksepte yo moun ki kon eme non. Si tou fwa ou te fe eshek, lè go moun ki vini ki dzi ke li kon wout la, fok aksepte, fok wè nan li pou ke li kapab finme non kote ou pat getanrive ya. Mè koun ya la sak vin pa san seman avèk politisyen yo. Yo te la deja, yo pat jam kon wout la paske moun ki te kon wout la yo tou yel. Lè kon lòt gren ki vini, ki, ki kapasite ki kon wout la pou meni yo nan espas la kote yo pat kapab la pou telman yo fe tan la ap lo fe populasyon an, ap bali bout kous. Yo dit qu'elle monde ça me pas vienne quitter le passé sur moi non. Là arrivé dans même espace Saint-Marc là, et pas même Saint-Marc. Là arrivé dans même espace Titoyen, yo assassiner monde là carrément, des quoi pour même lui pas passé devant yo tout qui t'a fait trafic dans zone là pour pas vienne paraître comme héros. Yo touiller, ça veut dire nous toujours à patiner dans même espace là, pas mon monde qui capcer sorti pour prendre ligne de vie pour tout l'autre yo capable suivre pour retirer pays là dans situation difficile là. Ekoun ya la, jounen jodi ya. Aprel fin tou ye sakte ge volante pou pase, kote n pat vle pase, kote n pat karive pou soti, pou nrive nan e, destinasyon final la. E mè kounya la ou sezi, wè, se tout moun sayo, se tout chofè, bout kous sayo, se tout politisyen bout kous sayo, ki mè dansan ki monte, konsey presidansyèl pou fè ki sa, pou mèk sekirite, pou bayi manje, pou retire la vichè, pou mm -hmm. rezoun tout problem, ki kote liberal rezoun. E nan sa sa, pou m atake dosye ki Filip avan mba ou Fabiola, mm -hmm. li important, E mwen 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 mtoujou di sa, se sa gifilip li mwen m laf chache nan men populasyon. Mtoujou di sa, le wap chwazi lide, fwa chwazi moun ki gen vizyon. Chwazi moun ki gen vizyon. Le chwazi moun ki gen vizyon, lesa konton vle ale ya, ou re te kwe ke moun sa li kapab mene ou. Paske moun nan wè pil wè wep paso, moun nan getan foun eksperyans, moun nan getan koupren yon paket bagay, kelke swa mou vevan, lap kapab pilotè, lap kapab kondi machin nan pou mè nou, nan espas ou revè alea. Dok nan sas sa, pep la dwe travay pou l apren chwazi yon bon lide. E lèl fin chwazi moun sa. Ouè moun sa son lide, sal di se sal fe. Pa wòl li pa jèm diferan pa rapò avèk aksyon ke la pose. Depi lèl komanse pale nan peyi da iti, se pa sel man chwazi lide, se entel mvle nou, me koun ya la fò batay pou ke ou fortifiye moun sa. E se gren bagay sa, yi Filip li mèm la pchache nan men popilasyon. Se fortifikasyon janm di kapap di. Lem di fortifiye en foberto se ke se ren moun sa vin pi fo. Bal fos pou l'kampe. E sov le a, vizyon ko ge yon, nou sel moun bay moun nan fos ou kampe de vizyon an tou. Si se pa sa, pa ganyen kap fèt. Nan peyi da iti, tout moun gen foli chef. Pa kage la men san soldat, si tout moun komadant general, ki es yop pase lode? Ki konten brale? Pa kage chef san vizyon? Tout moun vle chef, men san vizyon. Len dzou san vizyon, san vizyon pou le peyi. Men se pa pou poche yo gen, vizyon pou poche yo, yon rempli kat poche la pou la bi daten. E, tande bien, nan peyi ya, ge dem moun ki wè, ge bagay ki kapab fèt, pou sove peyi da iti, nan, nan peyi da iti. Panan toutan mèm la, manjè sel mge koneysans, ge dem moun ki wè, ge bagay ki te kapab fèt, pou empèchon katastrof rive, pou empèchè ge plus gang, pou empèchè ntobe nan kawo, Gyo wage de bagay ki te kapab fet pou sove peyi da iti. Men, a koz yo pa ka chef la del, yo preferi kwa zil. Mwen pa di piyes moun, chwazi entel. Entel chwazi entel. Men, len nou di nou genyen yon lide. Len nou di nou vle yon moun. Fok ke nou asume nou ke moun sa son moun. Ki gen vizyon. E fòk ke nou kapab fè sakrifis pou nou fortifiye moun sa, ren ni fòk, kanpe deyel pou lot ekip fè noa pabouè moun sa. Sinon, se lave mè si ate. Ki fè le vi nan sèm avèk dosè amnisti nan peyi d'Haïti? Se pa premye fò la palè nou? Puiske mè chèr kompatriot, avèk asasina, Erik Jean-Baptiste, nou rappele, nou nan denye reynyon, Erik Jean-Baptiste te patisipe, ekip politisyen yo, tande bien, ekip politisyen jounen joun diya, ki fome konsey presidansye la, sa ki pase, yo defini osama vek dosi amnisti sa, men se pa men mi jan ki fili prezante l, nou kles ou sa. Erija Batis te di, di mè mi va nan kose kon sa, tout moun ki implike nan kidnapin, nan fe peyi a mal, se pou yo peye pou sa ke yo fe. E lèl te fin di sa, kek et apre, jiska jounen yo di apè pa isyen, Erija Batis pe di, yo dou gang tou yel men, apre gang fin tou yel la, pa gen anket ki fe. Pa gen suivi. Pa gen suivi. anan ke tout moun apresente tet yo an tanke viktim, gang yo se viktim, men m pa pral pran koze viktim nan pou m de responsabilize yo, paske yo fe, fok yo peye pou sa yo fe. Men mwen men m apre dil ankon, pwiske pa ka genye sekurite san justis, paske lom a chetouye e pou kite, moun ka prodwi gang nan, faktori ka puso gang nan, pa gon la jistis ki pou korespon nan san mavel, kan ti te la ajan fè nan kidnapin nan, fami moun yo, pran yo detu yo, apovri yo, pou ramase la ajan sa pou sezi bie yo, pou remèk moun sa yo kop, pou ede yo reintegre an, kon an sosyete yo kite yo la, pa gon jistis ki pou retranche bagay yo, pa gon jistis ki pou juje moun yo, pa rapo ave krim yo fè nan peyi ya, se la ve mesi ate. Paske nan ka foun rive la, mwen pa kap di entel gang epi mkite goup sa. Paske jan ke nou te komanse emisyon, a, nou yon ap akize lot pandan ke nan ap deresponsabilize tet nou, tandis ke nou chak de pati pa nou nan mette pe yon nan sityasyon difisil ke l touven la. Donk, tout moun prezante tet yo kom viktim, men piyes moun pa koupab. Men tout an tan nou pa di, mwen mèm mwen patisipe. Ok, mwen fè promosyon pou gang. Ok, goun jèm trenè sosyete am mette la. Ok, mwen te bay zam. Ok, mwen te bay bal. Ok, mwen fè jènyo rentre nan trafik. Dou wog, ronan gan moun pou ke mwen te kapap fè la jan. Ok, mwen krasè produksyon nasyonal. Men tout an tan se pa sa yo vini sou tab la. Sou kèsyon de ti klan, ti klan, ti klan kap fè. Mwen pa kache di nou. Nou tout ap rentre nan trou wa. Paske lòk an pe an met peyi, lòk an pe an tanke pi bo, epi wap lage kout bo asou lot la, lot la tout li mem li pap ret kanpe gado ou kon sa. Mm -hmm. E politisyen an peyi da iti, yon kon hen yon pou lot. Ou kon sel gren moun mwak pat gen hen sa. Sel gren moun. Yes. Mpa la to a lontan. Sov jovnel mwoyi. Jovenel Moïse, seulement. Je ne veux sa. pas que vous le fassiez. Je ne veux pas que ça. Parce que vous avez une politique là. Pas une politique qui fait de Haïti. Ma, ki qui me président mes amis Qui président mm -hmm. Aswell, c est, c est, a accepté Attends, la garde d'une opposition. Une opposition qui appelle pour dire qu'elle le président. Elle a lâché la Cahili. Elle a C'est ça qui fait que je peux mettre mon eh? appareil.

Y'a ouais on a modifié un pocher mon Y'a a modifié couper la police Y'a mangé moun, Y'a creusé commissariat Mais faut nous comprendre qui promotion qui te fait lui que nous tous nous contribuons pas qu'une équipe moins pibon ou pibon nous tous impliqués là dedans Loun jounalist kapel di kon sa, mou ka fe jwen zam, mou kapap fe jwen la jan, e pou ke nou foute vaka mou bal pou nou kraze komisaria pou nou boule. Eske jounalist sa, yon jounan la vil, te jen mou kapel di, e bi ma pèmète peyizan jwen kob, jwen angrè, mou ge kontak pou mède yo plante la ten, non. Dok, sa ki ge la jan ke nou te dil nan komansman Fabiola, son travay ki bien fèt, si ou wè la chine kapap nan nivou sa, Si jounen jodi a yo kapab ap ka le yon paket lot peyi, yo se yon nan pigwo pwisans mondyal nan sa ki ge awansan avèk prodüksyon teknoloji, se paske dirijan la pres yo fokus pou ke yo kapab pèmèt sosyete a avansè de devlopè. Dok si jounen jodi a, nou ge sa nou ge a jounen jodi a, e sekirite gan tout kote, se paske se pou sa nou te travay. Pa ge wout pa bo, sin de fè promosyon pou agrikilti, nou tap ge plis manjè. Sin de fè promosyon pou la santè, nou tap ge 60. Te. pou sa kon fè promosyon se lou genye jan proverb kreol la di jou mou padone kalbas pou ke ou rezout problem e sekirite fò mè tout moun chita si pa genye yon disa, yon rekoncilasyon nasyonal paske nou tout lad nou tout net lad Si pa gon rekonciliasyon nasyonal, lèm di rekonciliasyon nasyonal, se pa moun ka bin force mjita ansama vek etel pou mbale nou, se pon san blan map feke mbi ansama vek Fabiola akos de blan, map montre blan, map pouve blan ou bagay, etadiske nan kem gon hen kote Fabiola nou, me l'esensyal se levem leve mal kote Fabiola, sa moun pa konen mbe rezout problem nan ansama vel. résout mon problème problème dans sa ensemble avec sans hypocrisie dit mais fait, mais saute fait e mais pas d'accord lui même tout Bertoli dit mais ça me e fait que lui e pas d'accord dit OK pour le pays n'a pas raison quitter ça oui nous capable toujours faire politique mais on nous font politique qui constructive on nous font opposition on monte un bloc opposition qui constructive quel que soit problème y gouvernement dominicain capable bien ensemble avec l'autre gouvernement lui pas jamais al politicien dans pays d'Haïti pour mettre ensemble avec pour frapper gouvernement au ok, les de la République dominicaine en danger même si ça gouvernement a fait à pas bon contre les haïtiens ou après carrément ils ont campé ensemble avec gouvernement pour continuer à frapper haïti oui ils ont capable de faire titre oui ils ont capable de faire titre mais que coup pour y'a élection, qui est surprenant si de mettre sous table qui sont avec ce c'est pas dossier haïti ou est carrément tout à peu vous vous haïti vous parlez c'est parce que vous avez un camp éclair 19 mégaballes alors 19 mais et, et Kabal venir là, il mm -hmm. quelques jours, c'est après l'élection présidentielle en Dominicanie. OK Ça veut dire qu'après, dans le dernier jour ça là, on va y en Dominicanie et on à à un jour parce que le niveau de violence allait augmenter, la brutalité allait augmenter parce que ces politiques-là, ça Abine a qu'on l'élection en 2020. OK Sous Gonzalo Castillo parce que en eh, 2020, tout le monde pensait que c'était Gonzalo Castillo qui t'a remporté l'élection. Mais à la dernière minute, comme ça, et eh, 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 secteur ça, qui est le secteur privé des affaires dominicains. Hein? Qui te font seul campé de Abinadel, il dit Abinadel, mais ça vous fait. De vous automatiquement ou traverser, en politique tête chargée, et déclaration tête chargée sur Haïtien, mais ça qui passe, ou pral ramasser et électorat ça, qui nous bloque côté qui en pile Dominique, yon monte tête, yon fait ou pas le Haïtien. Et bien à la dernière minute, c'est Dominique ça qui a été récupéré. Mais c'est même Dominique ça ou encore, lui-même, cherche pour là, à travers violence qu'a fait sur Haïtien. Est-ce que vous avez dit qui ça? Je dis ça qui est important, ça que Jean-Foucault dit, et pour avancer le pays d'Haïti, les Haïtiens doivent mettre les têtes ensemble. Même chez Dominique Fell, dans l'intérêt de la Dominicanie, en 1994, il y de fond des soi. Dans l'intérêt de la Dominicanie. Et depuis le ça, justement, Dominicanie a pas avancé. Mais dans le pays d'Haïti, nous-mêmes, nous ne nous parlons pas de politique qui <coughs> nous <coughs> nous nous fait. Nous avons un petit volet qui est le tête de la Et là devant nous, il ne a pas de carrière de province. Il pas au bœuf de la province.

eh bien, alors mesdames, ce n'est pas qui pique grave, oui. Mm -hmm. En février 2021, cest si pas trop moins 3 février, dans le cas-ci, Ralph Richevry, dans Tête, Fantôme, section 9, a assassiné un haïtien qui est le Matilus Pierre, un ancien consul haïtien. Mais c'est des CBC qui a toute preuve tangible dans mes oui. mais qui contenaient dans le cas de la caille Ralph Richevry, en dedans de la 40 b c'est la Chita, mais qui groupe filature Fafilatissou, et Mathis Pierre, devant Timini Maquette, qui est un quelqu'un qui a 40 B1, vous comprenez Mais à qui elle a déplacé On vient de devant le business. Li. Bon Dieu, je ne vais pas prendre ça sur des fois, malheureusement, on a mouru. La machine n'est Même côté, on prend la machine et elle est cassée à tout en panne. machine tout panne panne pas pas en déplacer. Mais ça, on l'a fait de manière stratégique pour courir pour l'autre machine.

pas qu'un journaliste dans les médias traditionnels qui pas connu qui n'est pas assassiné. Est-ce que la justice n'est pas justice Non. Parce qu'il est au-même. au-dessus de la loi. C'est impunité totale. Comme Greenberg qui a Haïti impunité. La garantie dans l'État, c'est le vol. Les séparés là-bas, on juge. Et puis, le juge l'a protégé. Impunité. Professeur, pas touché dans le pays. On a qu'à monter comme député. Les riches, dans trois mois. Pas de, de, de personne qui a posé la question sur les jeunes On a monté comme sénateur, ils ont un salaire. Dans les deux mois, il a pas millionnaire. Pas de personne qui a posé la question sur les jeunes cobblers. Il n'y a directeur général. Dans ces mois, il a pas conseil. gros buildings n'ont pas au prince. Puis il y a eu le CC a posé la question. Depuis, il a posé la question, il n'y a question politique. Et puis la presse traditionnelle qui a érigé un véritable tribunal. Qui vous blanchir lui-même. Et puis quitter le marché. Haïti, pas d'abkala. Image Haïti reflète exactement le monde qui parle dans le micro. Là-dedans depuis 30 ans. Image pays d'Haïti montre exactement qui est-ce qui fait la politique là-dedans. Qui est-ce qui nous a comme le monde qui soi disant élite intellectuelle. élite économique dans le pays. En Dominique, ni, messieurs, dames. On a qui on a qui on a, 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 a projet qui mettre un market dans la zone. Premier salaire assuré qu'il fait. So alman de l'Etat pou l'Etat l'konstruy wout la, oube tout l'tou di l'Etat, men ki plan kem genye pou m'fè wout nan zon nan. Wap jere dosè tax la mwen, soutan ane, l'Etat ap chita avel. Lap fè wout la vrewi, lap mette elektrisite, lap konstruy wout lan, epi l'Etat li men lap fin fè touj final yo. Epi li men lap fè bizan pou l'fè l'ajan. Men a iti, goun sel goup moun ki gindou a fè maket. Li paret la, Les organisés les lèchettes et malé malères dans la zone, ils créent l'espace là, ils courent son bagage, ils mettent ton maquette. Il a fait business dans la zone là. Pile fatra devant le business liant. Pile comme si tu as boule devant le business liant. Mounou à terre devant le business, on passe à la chaîne. Ça ne va pas dire, ni choni frette. On green bagages qui intéressent. L'argent que l'on a fait, avancement pays pour le pays, si vous avez l'école dans le pays pa intéressé, n'a rien. C'est seul le seul coblant. Qui nous citoyens haïtiens? Kik anpe pou kestyone sa solman? So a yisi el vo evin tou yo anko wè? Wi? Li vo a yisi evin asasino wè? Kou da deside kom si mda djou ou, ou tan nan politik ou evo kesan nan radio? Sou politik senk djou konsa kou ge foli ou ge foli vin depute senater kom si se ou ge foli politik wè? Wi? E pi sotan de atou se pi gwa adversa politik ou se enni politik li. Ou sa l'objektif se stwe pou yo tou yo wè? A yiti pa ge politik ki fèt? Alonjou diyan la

parce que dirigeants trop vicieux, nous, trop vicieux. Par exemple, je ne vais pas dire pour moi, c'est grave, monsieur. C'est Moïse jean ouais C'est malhonnête, oui. Ma paysa, vérité, bon, je ça, vérité, mon ben, Dieu, mais il n'y a pas d'accord d'Italie là, nous, monsieur. Moïse est trop sale. Politiciens sont trop senti, ils sont trop sans honte, ils sont trop vicieux, ils sans caractère. Comme si, il ben, pas d'accord là. Moi jean Charles campé devant Micro, la presse avant-hier. Pour moi, jean Charles, à PC, je dis que je disais des mots français pour la voie monter, qui disait que les conseils bien bagaille, qui disait qu'ils font un compromis politique, comme si les mots sont madrés politiques. Et pour vous, je lui que même ni l'autre groupe pas là, qui a pour l'autre groupe, qui a pris contrôle de la situation là-bas. Ils disent qu'ils groupe groupes dans le secteur privé. Yo ont même tout, ils ont groupes dans le secteur privé, qui contrôle le douane dans le pays, qui pas de contrôle du droit dans E men, se la map vi nan seman se avon. Se mè do se la map vi nan avon. Franchement. E, Paske ou alon moun fon deklarasyon, mè hm. mè map, map di sa sa ke e, politisyen nan peyi da iti padan, padan peryot jovenel Moïse poutou bejounen jodi ya, mè kompran yo bie. Mè kompran yo. Mè, avek arive Gifilip nou wè ke baga la fon lot koup, paske si jounen jodi an kage konsey presidensyel nou kapap di, kapap ge konsey presidensyel nan peyi da iti, se gri Filip. Justeman, justeman. Nespa Fabiola? Mm -hmm. Ae lik vini, sote de al di la revolisyon e pou e chaknek di, eh -eh, si non? mm -hmm. di, e, e, ni se pala de nou? Ni se pala. Dodi yo chanje. Kelke swa sa kote kapap di. E oligak la telman fok, paske jounen jodi an, ap klayan se ma vò, an, Loge vive ansam. Loge vive ansam basko te ge degoup gang depi, 1980, depi 1900 jamè kap batay. Se je pep, je nef ki vin fon sel. Sa se yon. Sa se yon. E dezyemman tou, loge ye lava laspe anjte kan ki vin fon sel. Mm -hmm. <laughs> Sa fe de. Sa fe de. Sa Dok, vivo sam, gite gen, plizye met, met yo ansam, gang yo pa kapa ansam. <laughs> ma menm lem zou, dosye gang kap fe revolisyon, moti jan, eh, ma atensyon paske m konen, nivou met dam politisyen nan peyi da iti, se menm nivou met dam ansam avek gang, oui, ou gang yo. Ou kles ou sa. E gade koman gang yo, yo jwe, e gade ki pa wol kap pale nan la republik para denye tayo la, Parce que Guy Philippe toujours dit que lui-même, il lui est prêt pour parler ensemble avec tout le monde. Ah il parlait oui, de amnistie. Justement. Où oui, il parlait ça. Et il dit comme ça. Mais qui jean voulais faire, il guéillers et la commission justice l'appelait, il n'expliquait pas de problèmes. Mais Guy Philippe, qui vient avec la stratégie d'amnistie, alors, déclaration son qu'il fait Où est-ce tout le prend à bord Guy Philippe, là

L'éclair, c'est le truc pour la Foucault, c'est un véritable problème. Dans le cancer, c'est exactement politicien. Au ne peut qui est le puissant. C'est parce que les jeunes sont les politiciens. Je ne peux même pas dire que les politiciens sont les jeunes qui font le travail. Mais pour avancer, capable pour aboutir ensemble avec la vraie révolution, il faut qu'il Il faut que la population soit capable de sortir. Il faut que peuple quitte le Il faut quitter grand goût et pour sortir à son large, pour qu'il ne manque de vivre. Et non seulement ça tout. <laughs> Et non seulement ça tout, t'as de bien. Kounya là, les gangs sortis la, gang so la pété bal Qui est-ce qui prend le so manifeste pendant gang à pété balle Qui hmm. est-ce qui pote zamak cartouche pour gang encore Et pas même oligak la. là. Balli ba j'en fini. li ba j'en fini. Comprendre bien quoi avec dossier gang qui faire révolution. Et kounya là, ou vin jouen. Gon Jean la là p sorti il faut comprendre ke... que Guy Philippe, c'est là Pas ouais. problème. Ou de problème. On est capable toujours jouer la gueule comme ça. Mais suivez bien. Pendant l'autre, la dit révolution, Gagnant tout dit révolution, l'abgrasse le système, l'abdémonte démonté oligarques corrompu C'est même oligarque ça qui a poté ça à balle pour lui. Les Confuse. Et puis, qu'on y a là. Et bien, mais bon, vraie journaliste, révolution. Il t'aime <laughs> <rap, laughs> <laughs> bien, mais toi, on Beto Et puis, qu'on y a là. Wadi mwen kwa man vre revolisyon kap pale a ap arive abouti. San se de. Ebi pres tradisyonel la menm ki son glot grob wazon. Son glot grob wazon. Paske sous ekonomik li. Pou jwen biblicite a se menm oligak kap bay zam ak bal la. Se zam ak bal la sa gan yo di ap fe revolisyon. <laughs> se menm oligak kap bay zam ak bal la. Se li menm ki bay biblicite. Hein? Comme on pensait, pral va dénoncer, Mounsaïo. Et ces Mounsaïo qui encore campé derrière Conseil présidentiel, ça relève poissons. Rasé dans la Même volo, même Fabiola. Même même pli, même pli mai. Alors nous étions en, en 15 minutes. Alors voici Fabiola. Et bon, <laughs> d'avoir même t'aidé à nous parler de toute bagarre en général. Et bon, c'est que ça m'a dit qu'il y à ensemble avec. konsey prezidansyèl la, e basè ke nou dwe rete fokus sou sa ki ap pase aktyèlman la an da konsey la, parce ke mm -hmm. normalman lò nou gen set moun, mè m mou toujou di ke m bat jèm ge pou m avèk dosir konsey prezidansyèl, sauf ke m de gen problem anseman avèk kantite moun ki gen an da konsey la, parce ke lò pran set moun ki gen yon set kilti diferan, ki kopren demokrasya yo chak la afasyon pa yo, lopren set moun, an di nou pran set parti politik yo chak la genye, yo kontensye enver lot, ok? Yo chak la gen problem ansenman vek lot. E yo pa vide, e yo pa vide bagay, yo yo jons met ansen, Fomin la valas gen problem avèk PHTK, PHTK gen problem ansenman vek EDE, EDE gen problem ansenman vek Petite Desaline, dok nou tout la yo gen problem antre yo. E se sa ki jounen joudien la, deklanche kalite gyer ki gen antre ti monsye yo kote,

pou resyo. Alorske, nou wè akler ke, jom dap di l maten an, se la gèr de biye ki gèr. Se ki eski pal gen biye ver nan menl, se ki eski pal gen hipolit nan menl. Se <laughs> <laughs> sa ki problem nou aktyelman la. A pa, a pa, bank sotra la vin avèk de nouvo. Ya vin avèk 5 mil gout pou nou. Ya vin avèk 5 mil gout pou nou. Kèst ap kontrolè 5 mil yo, kèst ap kontrolè 5 mil yo. Eksakteman, dok se sa ki, se sa nou gen kom problem. Lontan da yote kon fè hipokrizi, yo rentre an batab la. Yo, yam goumè yon tro yo an batab la. Men jounen joun di an la ou djou, eh, eh, ba hipokrizi an balade nan no ko. Mbè moutre vre vizaj mwen. Yo tout moutre pepl la, eksakteman. Men ki sa m vin fè Et tu gâte toi de manger, ok? Ou imagine au grand peuple qui dit c'est notre conseil présidentiel cette tête, etc. Et puis pour nous venir pour nous montrer peuple la curiosité tort, Et puis nous on y qui ça nous montrer peuple nous montrer que il raison. C'est ça qui fait que me dit je ne veux pas dire là de ces révolutions pacifiques, pacifique Guy Philippe là a quitté Philippe là dedans, ok? Me nous qui t'ait Guy Philippe qui le mm -hmm. pestel, ok? Pour faire la révolution pacifique là pestel désolé. Il ils il Mouniopestel ils grand Grandos qu'est-ce le fait Pacifique là on m'a dit on m'a dit hier dit Philippe régler cause Mohamed Ali il a réglé la cause Gandil grand dans Grandos nous-mêmes quittons une bataille elle fin une bataille on va la chercher nous va la mettre dans le palais national vous <laughs> comprenez

en attendant nous-mêmes, nous besoin quelque chose de concret, parce que n'importe que nous a clair, c'est pour voir yo vien chercher, c'est pour voir que yo besoin. C'est imosogat yo vien séparer entre yo. Nous-mêmes tout faut que nous mangé parce que nous pas carré été affamé. Jovénelmo ils mourit pour tirer là Tirer ça été pour nous cultiver, nous Jovenel pour lui, Et mais je dis à nous-mêmes faut que nous capab participer dans tirer cela tout. Qui donc giffle contre nous-mêmes nous faire la bataille. Mais malheureusement a regardé que et actuellement là c'est imposant. ke ti meti dam yo a fe, se ti ma yo ke yo a fe, ou kopren, e ti sot si tou piti a fe, dok pa gen revolusyon ki ap mene vre, kou nyan la se avoka gi finip kap akuse jantel josef, se jantel josef ki ap repon dok, an de revolusyon gen de blozay, mm. an de konsey prezidentiyel, gen de blozay <laughs> epi de di... pe pa isye li men, nou chita oui. kwa zepyen, ok, pe pa isye an chita yo kwa zepyen yo, yap gade

Yon a un lot nouveau ça n'a pas rempli et puis hier y a pas fait yé... révolution pour tout y a beaucoup de nouveaux avions hier gros nouveau gros nouveau avion qui atterrit qui salve une potelle potel une matériel oui. pour mission multinationale kenya donc ça veut oui, si dire commencé à rentrer ensemble avec matériel oui. nous des gang qui a des bâton dans nos roues nous gagner nègre en de conseil présidentiel c'est l'argent pays a y a besoin il a besoin manger il a besoin <coughs> financer et bien même de ça colombie même rette l'autre bois et tout colombie même voie bécile pardon

Mwge bi ni nan, nan, nan sotribi Nasyon Zuni kap palo de Kama mwosati anko e, Le prizon anbou ya moun ne wajan Jijiwa, wi. La batay kont Detansyon preventive prolonger Mwge madan bi ni anmem ki na <laughs> mm -hmm. nan Nasyon Zuni Detansyon preventive prolonger Nan peyi Daitye pi jijyo nan volen Non napri men se serye Napri se serye Pou le mwantou Jem mwen anveyi Daitye la Gele

Mais est-ce que c'est mon yo? Est-ce que c'est Mounio même? Maka yo, mais vous ressemble. Eh bien, nous ne pouvons quoi avec saxons bien ensemble avec DG, la police là.

<laughs> <fled> Aye, hante sou gavel <fled> Ok Boublem, <Okay. fled> boublem Ou sa, dok se sa ti mè soudan mi yon pregè nan peyi d'Aiti da Ebi <fled> nou okay. mèm ki sa nou fè nou chidè nan na prezè nan preten Yap voè ti misil ban nou Bon, jop mwa hizo la Mè se kwa m gadan dè la kaye bon. Kaye vite lom volle nan mè diaspora Se yon kaye diaspora ke liye Mwen yon skete la polis mè 10 milyon de goud <fled> yop <fled> chache nen yon

est-ce qu'on est au courant qu'ils ont mis 2 millions de dollars Non, mais quand si le journaliste dit comme que gouvernement paye l'État paye, est-ce qu'on est au courant qu'ils ont 2 millions de dollars mais sous terre? Tout non, le non, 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 Exactement. Ah, oui, vite l'homme tout coller ensemble avec l'ambassade. Là, la vite l'homme tout coller ensemble avec l'ambassade. qu'on connait a l'homme vite l'homme. Ça, Vite l'homme, vite l'homme, vite l'homme, vite l'homme, occupe espace marécage là seulement. Là, on ne pas l'espace marécage. Mm -hmm. C'est exactement face 70. Là, ça veut dire que en face rentre pas du souvenir là. Nous, est mm -hmm. qui mm -hmm. bon. Exactement. Dans, dans zone kouté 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 la zone où tu bar là. Vite l'homme, tu contrôlé ça seulement. Mais maintenant, vite l'homme, c'est seul l'ambassade américaine qui n'a pas gagné. Vite l'homme, il y a deux ambassades là, dedans nous, nous, ça? ça il y a toutes deux ambassades dans la mêle. Ça veut dire que de deux ambassades américaines jusqu'à Rivière-Grise, montée, traversée par Cara 2, montée, 78, Michel, tomber dans le bloc-clé encore, c'est toutes les zones, ça le contrôle. Ça veut dire que, vite et l'homme, il y a deux ambassades américaines dans la mêle. Le journaliste a cassé ambassade de la rapier, là, vite et l'homme, non. Par contre, vous comprenez C'est tout ça, il y a beaucoup de poli. Vous comprenez la même chose que la journaliste a dit. Nous, nos machines, nous faisons 45 minutes. Tout là-bas, non. Men soute tout la nou remake, la polis. Ki eske la polis, se solda vite l'om, ki en uniform. La livre ka vite l'om, ge ventilateur, epil ge blizien ek ki nan la kou ak apese balanse yon jeneratris, yo kapase klimatize. Vite l'om ba vive nan chaleur. Nan, vite l'om ba en chaleur poule. Mwen tak bel lan, men sa kem ble nou kopren tou, se yon nan bagay, mese apren ni, bo kote de media, International. Et par exemple, les américains, les informations qu'ils ont besoin, ils ne peuvent pas parler les gens pour le monde. Ils ne peuvent pas prendre risque. Si ils ont besoin d'informations en Afghanistan, ils ont déplacé, ils fait contact, mais justement, ils débarqué, bon côté fait un rébellion pour poser des questions. Ça ne peut pas tourner, mais ils ont arrivé quand même. Ils a posé des questions. Ils le tourner? ça va, et puis ils ont besoin, et puis il fait ça, ça faire. Ça va bien, même si tu as un bagage qui arrive à cause non, li, li li, le le pas pas de ces citoyens américains. L'État dans pas pris de garder. Il Non, pour protéger risque, la certes. Mm -hmm. Mais quand même, wapwe, si on qui river l'État... À bataille pour que vous soyez capable de rentrer ensemble avec des contacts, vous avez des ententes qui jouent pour vous rentrer avec. Parce justement. que vous avez des informations. Non seulement la pour, pour, mais l'État. L'État besoin a de pour tout. L l besoin tout justement. Eh bien, ça qui passe. Nous-mêmes, en tant qu'Haïtiens, par exemple, nous sommes journalistes CNN, Haiti, nous avons en Haïti, il fait contact avec des Haïtiens. Pour arriver à bon éviter l'homme avec facilité. Ou à Il y a des gens qui ne font pas. Eh bien, nous mêmes nous, justement, de l'homme parler, il avons bloqué pays. Nous demandons audience est-ce que nous capable parler avec l'homme. tout le monde répond à l'unanimité, que nous capable parler avec l'homme. Nous parlons avec l'homme. Et justement, nous jouons dans les médias traditionnels, dit que nous avons une promotion, nous chutons dans la diaspora, nous avons fait une promotion pour gang dans le pays d'Haïti. Pourquoi ça là, non Nous avons fait une promotion pour gang. Et en plus de ça, si un journaliste calé, par exemple, on représente les médias en ligne, calé, dans la base l'homme calfon intervieweur base vite l'homme avec vite l'homme on pas bon mentir en sortant si la police pas fusil moi te connais le café fait tout le temps dans des pgi eh ben c'est normal parce que bon du bagarre est-ce vous comprenez parce que pendant yo doivent faire promotion pour gagner des billets même les politiciens avec collègues qui cap financé. C'est la me du bagarre la réalité qu'on qui ça lié qu'on qui ça que lié pour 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 finir n'ego pas voler pour moi avec ou même qui la connaît vérité à cap passer dans cavité l'homme là pour vite l'homme dire nos vérité là

Mais eh Foucault, moi-même, franchement, honnêtement, moi, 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 je suis nous et, et dans le commencement, bien que suis pas de présent. Et je et, merci nous. remercie nous parce, parce que nous avons fait qualité de bataille et ça pour commencer ma émission. Et alors, moi, moi encore une fois, c'est un plaisir pour moi pour que nous dans avec nous. Moi salue tout le monde en général qui était présent et moi merci parce que vous faites tout le temps ensemble avec nous là ça fait un plaisir chaque samedi nous sommes toujours présents. Fabiola merci en pile et nous remercions du fait que nous avons passé temps ça et, et ensemble que messieurs, dames, rendez-vous cassé pour l'autre samedi pour l'autre émission l'autre plus belle émission avec des autres invités que merci Fabiola merci ensemble avec Faberto merci tout le monde qui était branché qui était partagé rendez-vous cassé et bien pour l'autre samedi pour l'autre émission, notre plus émission notre merci, merci qui plus belle Fabiola dernier mot Merci tout le monde et merci Beto, merci Foucault. Mais espérez que samedi, on est capable de tout jouer ensemble. Donc, merci un pile. Bye bye tout le monde. Bye moun. Moun. bye. <laughs> bye. <laughs> D'accord.